Ceux qui allument et colorent vos nuits les plus difficiles. Nous sommes la procédure qui va des dinosaures aux voitures électriques, de l'Antiquité ou du lambi qui devait rassembler les esclaves jusqu'à 1804, aux vidéophones d'aujourd'hui qui nous connectent au monde entier à la seconde. Nous sommes le pourquoi la science existe. Nous sommes Carrier, nous sommes la première. Sur les dernières technologies de l'information, nous sommes la dernière. www.radiotvevolution.com. Nous sommes. Pawòl Dye de lanmò vle fè n konnen se ke Bondye pou n tchebe si n vle rive nan tout sa n ap fè. Alelouya, ke Bondye beni. Distribution Inter. Radio Évolution Inter. Radio Évolution Inter. Radio Évolution Inter. Radio Évolution Inter. Évolution Inter. Radio Évolution Inter. Ô homme, toi plutôt, qui es-tu pour contester avec Dieu ? Le vase d'argile dira-t-il à celui qui l'a formé : Pourquoi m'as-tu fait ainsi ? Le potier n'est-il pas maître de l'argile pour faire de la même masse un vase d'honneur et un vase d'usage vil ? Ô homme, qui es-tu pour contester avec Dieu ? Bien souvent je me plains. Radio Évolution Inter. Pensant au traitement que tu me donnes. Pensant même que t'es injuste, en voyant la vie que mènent les autres et regardant la mienne. Mais en lisant ta parole, lisant ta parole, j'ai fini par me rendre compte. Celui qui a le pouvoir de toujours disposer de ma vie, celui-là n'est autre que toi. Je suis l'argile et toi t'es le potier. T'es le potier. Façonne-moi. Radio Évolution Inter. Ce que tu veux, purifie-moi dans mon cœur et toute ma volonté. Dans ma volonté, dispose-les à faire tout ce que tu veux, car je suis né pour te servir. Hey. Aujourd'hui, je suis différent. Différent. Ta parole m'a affranchi. Ouais. Désormais, je n'ai plus peur, car ma vie ne dépend pas de moi. Seigneur, je suis à toi, oui, prends ma vie. Je suis l'argile. Et toi, t'es le potier. Toi, t'es le potier. Radio Évolution Inter. Fais de moi ce que tu veux. Fais de moi ce que tu veux. Prends tout. Et toute ma volonté. Oh, ma volonté. Dispose-les à faire tout ce que tu veux. Oh oui, je suis né pour te servir. Oh oui, à chaque fois que j'ai envie de tout quitter pour mes propres petites affaires, toi reprends-moi. Rappelle-moi ce que je suis. Radio Évolution Inter. Je suis l'argile. Yeah, yeah. Oui, je suis l'argile. Toi, t'es le potier. Façonne-moi, fais de moi ce que tu veux. Fais de moi ce que tu veux. Prends tout. Et toute ma volonté. Oh, ma volonté. Dispose-les à faire tout ce que tu veux. Je suis l'argile. Je suis l'argile. Et toi, t'es le potier. Toi, t'es le potier. Façonne-moi. Radio Évolution Inter. Fais de moi ce que tu veux. Purifie-moi. Oui, prends mon cœur. Et toute ma volonté. Oh, ma volonté. Dispose-les à faire tout ce que tu veux. Ah oui, je suis né pour te servir. sèvi. Pawòl Dye de la mwen vle fè n konnen se ke Bondye pou n tchebe si n vle rive nan tout sa n ap fè. Alelouya, ke Bondye beni. Défenseurs de la foi chrétienne, défenseurs de l'évangile de Jésus-Christ, défenseurs de la Bible, inconditionnels combattants et combattantes pour le triomphe du vrai évangile de Jésus-Christ, ambassadeurs, ambassadrices de la vérité de Dieu, chrétiens du vrai christianisme, catholiques du vrai catholicisme, protestants du vrai protestantisme, anglicans du vrai anglicanisme, orthodoxes de la vraie orthodoxie chrétienne, guerriers, guerrières de l'évangile, hommes de prière, femmes de prière, zanmi Bib toupatou, s on plezi ke n ansanm jodi a, ce mardi 2 juin 2020, pour vous apporter la 684e édition de l'émission Causer l'Église sur le 106.5 FM stéréo, la radio-télé Évolution Inter, dont vous écoutez depuis Saint-Marc, Haïti. La 684e édition de l'émission Causer l'Église, yon emisyon k ap goumen, yon emisyon k ap batay pou Bib triyonfe anndan legliz. Cette église aujourd'hui qui accorde beaucoup plus d'importance à de l'argent, aux choses matérielles qu'aux choses spirituelles, à de l'argent qu'aux âmes. Jodi a legliz la ki egziste pour le matérialisme, ki egziste pour le mondanisme, ki egziste pour le conformisme. Men legliz la ki nan gwo kont a Bib la, legliz la ki nan gwo lese frape a Bib la, legliz la ki nan eskonbrit ak Bib la. Legliz la regle tout bagay sof volonte Bondye. Legliz la fè tout bagay sof levanjil. Legliz la legliz pou leta, legliz la legliz pou la misyon, legliz la legliz pou la teyoloji, legliz la legliz pou la relijyon, legliz la legliz pou le mond envizib, mond dyab, mond baka, mond demon. Men legliz la pa legliz pou Lespri de Dye, legliz la pa legliz pou Jezikri, legliz la pa legliz pou le Senyè Jezikri, li pa legliz non pli pou Letènèl dèzame. Legliz la jodi an k ap regle tout bagay sof volonte Bondye, sof zafè nanm. Moun nan konvèti, l ka lapriyè, ke l lapriyè, l pa ka lapriyè, ke l pa lapriyè. Sa pa gen anvlòp nan men l pou pot lajan vini. Moun nan aksepte Jezikri, li pa konn anyen de la rejenerasyon, li pa konn anyen de la santifikasyon, li pa konn anyen de la konsekrasyon. Moun nan gen 5 an, li gen 10 an, li gen 15 an, li gen 20 an, l ap moute desann anndan legliz, mande l ki apèl li nan levanjil, ki don l nan levanjil, ki ministè Bondye konfye l. Li di l ap sèvi Bondye, li pa konn ki don li genyen. Or, la Bible nous enseigne, chaque chrétien au moins a reçu de Dieu un don spirituel avec lequel li aple pou l sèvi Dye. On ne peut pas servir Dieu dans l'ignorance de ses dons évangéliques. L'on ne peut pas servir Dieu dans l'ignorance de son ministère personnel. Chaque chrétien est appelé à un ministère, à un travail dans l'œuvre de Dieu. Chaque chrétien est appelé à un ministère, c'est-à-dire à une responsabilité spirituelle ou ministérielle dans l'église. Et qu'est-ce qui détermine cette responsabilité? Qu'est-ce qui détermine ce ministère? Qu'est-ce qui détermine cette charge, cette fonction, cette œuvre dans le champ de Dieu, dans le royaume de Dieu? C'est le don que Dieu accordé à chrétien, se don ke l ba li a. Jodi a, nou gen yon legliz k ap regle tout bagay, sof zafè levanjil. Moun nan anndan legliz la, pèsonn pa konn anyen de vi espirityèl li, pèsonn pa konn anyen de vi fratènèl li, pèsonn pa konn anyen de vi sosyal li, vi entèlektyèl li, vi moral li, vi materyèl li, vi ekonomik li. Se yon levanjil à chacun sa vie, à chacun son lendemain, à chacun son existence, à chacun son quotidien, à chacun écouter son futur. Se yon levanjil à chacun ses problèmes, à chacun ses têtes chargées, à chacun ses desiderata, à chacun ses doléances, à chacun ses vicissitudes, à chacun ses inquiétudes, à chacun ses soucis. Se yon levanjil gad nan pa w, m ap gad nan pa m, gad nan pa l li menm la, gad nan pa l, m ap gad nan pa m. Se yon levanjil traka pa m, se traka pa m, traka pa w, se traka pa w, traka pa l, se traka pa l. Se yon levanjil pwoblèm pa m, se pwoblèm pa m, pwoblèm pa w, se pwoblèm pa w, pwoblèm pa l, se pwoblèm pa l. Se yon levanjil chak koukou kreye bouje, yon levanjil aide-toi le seul t'aidera, yon levanjil dyabolikman dyabolik, demonyakman demonyak, satanikman satanik. On levanjil nou youn ap rele lòt frè, ki bòn frè a m pa konnen. Nou youn ap rele lòt sè, ki bòn sè a m pa konnen. On levanjil legliz la se yon fanmi, men fanmi fanmi an nan bouch li nan fanmi an, e nan rèv li fanmi an, e nan dòmi l fanmi an, e koute nan imajinasyon l an, nan monn envizib, dans le surnaturel, dans le métaphysique li fanmi an. On levanjil, se wè nou youn wè lòt, se pantan nou youn wè pantan sou lòt chak dimanch maten, se sote, ata Bondye sote nou sote sou lè dimanch maten, ata Sentespri pantan n pantan sou li dimanch maten. Legliz la reyini, youn pa konn anyen de lòt, youn pa konn vi lòt, youn pa konn pwoblèm lòt, youn pa konn rantre lòt, youn pa konn sòti lòt, youn pa konn tonbe lòt nan levanjil la, leve l nan levanjil la, youn pa konn chit lòt, ou chite bagay ki gade w, ou pa chite bagay ki gade w, ou lapriyè bagay ki gade w, ou pa lapriyè bagay ki gade w, ou ka jene bagay ki gade w, ou pa ka jene bagay ki gade w, ou adore ou santi prezans Bondye vi prive w, ou pa santi prezans Bondye w ap adore pou granmesi vi prive w, ou vin legliz la bay si w vin legliz bagay ki gade w, ou vini se swe w vin swe, se ponpe w vin ponpe, se pyafe w vin pyafe bagay ki gade w. Se yon levanjil depi kèlke tan ke nou pa ka konprann, se yon legliz depi kèk tan nou pa ka konprann, malgre la réforme protestante du XVIe siècle, legliz la vin pi mal ke lemond, legliz la vin pi mal ke legliz katolik, legliz la vin pi mal ke le monde invisible, tèlman legliz la tounen yon rejyon, yon abitasyon de demon, jan frè Jan ap di nan Apocalypse chapitre 17 et chapitre 18. Yon legliz pèsonn pa bay moun pèsonn moun regle anyen pou yo. Se konkou k ap fèt, ou ka fè konkou kanpe la, ou pa ka fè konkou rale kò w. Se yon afè konkou k ap fèt anndan legliz la, konkou a tou lè nivo, konkou nan tout sans, se yon afè fè wè, se yon bagay demonstrasyon, l'église est devenue la galerie des vanités du monde. Où sont exposées les vanités du monde? Où sont exposées les mondanités de ce siècle? L'église est devenue la vitrine du monde. Donk tout sa w bezwen wè nan mond lan, ou pa bezwen al nan mond lan, fò w parèt legliz la, fò w rive legliz la, fò w pwoche legliz la, fò w pwoche legliz la, w ap wè tout sa w konnen, tout demonstrasyon de la chair, tout demonstrasyon de l'orgueil, tout demonstrasyon d'hypocrisie, tout fòm et toute sorte de traîtrise, toute forme et toute sorte, écoutez, de lutte fratricide entre frères, entre sœurs, toute kalite espès d'iniquité, toute kalite espès d'immoralité, toute kalite espès de cupidité et d'impudicité, yo ekspoze anndan legliz la à la gloire du diable, par la puissance des démons, à la gloire du diable, par la puissance des bakas, à la gloire du diable, par la puissance des esprits méchants dans les lieux célestes. Jèn fi an nan legliz la chak swa demon ap monte l, a pa gade pèsòn, se ofrann k ap fèt amèn, se dim k ap ranmase, se kòlèt k ap fèt, se mwason k ap fèt, jèn fi an chak fwa Danbala, chak swa Danbala vin dòmi avè l, jèn gason avèk Èzili se brad sou brad sa yo ye, y ap chante nan koral, yo nan le kò di dimanch, y ap dirije sèvis, y ap preche, y ap monte desann nan misyon, yo di y ap fè evanjelizasyon, yo dèyè nanm pou Kris, yo dèyè sove nanm, yo poko sove, yo poko libere, yo poko delivre anba pwisans baka, anba pwisans Bondye, men gon raketè ki di e li k pastè legliz la, gon radòtè ki di e li k dyak legliz la, gon brasè ki di e li k evèk legliz la, e li k evanjelis legliz la, anyen yo pa konn de nanm moun yo, anyen yo pa konn de vi espirityèl moun yo, anyen yo pa konn de tonbe leve moun yo, anyen yo pa konn de chit moun yo, se wè wè moun yo, moun yo wè yo, se brase y ap brase moun yo, se kòb y ap fè sou do avèk leta, se kòb y ap fè sou do avèk ONG, se kòb y ap fè sou do avèk lamisyon, se kòb y ap fè sou do nan kòlèt, nan ofrann, nan lekòl dimanch, nan konkou banyè, se lajan k ap ranmase, se lajan k ap bote, etsetera, anyen yo pa konnen de vi espirityèl moun yo. On legliz ki regle tout bagay sof afè nanm. Legliz la regle tout koze sof afè nanm. Pa gen anyen legliz la pa regle. Se yon sèl bagay li pa sonje regle, afè nanm. Moun nan gen dizan l konvèti, li pa ka fè yon bout priyè 3 minit. Y ap dòmi san lapriyè, yo leve san lapriyè, yo sot san lapriyè, yo rantre san lapriyè, yo manje san lapriyè, yo bwè san lapriyè, y ap viv san lapriyè, yo pral nan lanfè san lapriyè. A pa gade pèsòn legliz la, komite legliz la gen 75 moun ladan l, kò pastoral la gen 97 moun ladan l, staf legliz la gen 350 moun ladan l, anyen yo pa konnen de vi espirityèl jèn yo, de vi espirityèl moun ki marye yo, de vi espirityèl timoun k ap grandi yo, yo pa itil anyen ni espirityèlman, yo pa itil anyen ni sosyalman, yo pa itil anyen ni moralman, ni materyèlman, ni ekonomikman, ni entelektyèlman. Se yon pèp y ap bwase, se yon pèp y ap eksplwate, se yon pèp y ap dechèpiye menm jan a Leta ayisyen, menm jan a gouvènman peyi Dayiti, se brase y ap brase yon pèp, se eksplwate y ap eksplwate, se dechèpiye y ap dechèpiye l. Anyen yo pa konn de vi moun yo. Jèn fi anndan legliz, sa k fè l ka soupe yè swa a, se yon mesye Mayik sou katye a ki file yon 100 pyas ba li. Li pran yon spageti pou 100 pyas. Lè m di w spageti 100 pyas la, spageti pa vann 100 pyas. Lè m di w ki spageti li pran, yon mesye marye ki file yon 100 pyas ba li yè swa a, men jèn fi an l ap fè alto nan koral legliz la, se yon mesye marye ki panse avè l, kèlkeswa jan sa ye a, men li gen pou l rann kont pou 100 goud la. Lè l fin chante dimanch maten legliz la, li gen yon randevou nan 5 è lapremidi nan machin mesye marye a pou l al bay monnen 100 goud la. Li lajan legliz la labank. Lajan legliz la nan men Brant, lajan legliz la nan men Meuse, nan men Carl Brown, nan men Akra, nan men Madsen, ou konprann, nan men Bidjo, lajan legliz la nan men Noldip, y ap bwase, se yo ki gen bon sans. E yo k gen entelijans, e yo k gen nanm, legliz la bwote lajan ba yo ba yo bwase, lè manm legliz la gon pwoblèm kay, l al prete l a 25, 30 pousan enterè nan men yo, nan men konvèti yo, lè manm legliz la gon pwoblèm lekòl, pwoblèm fich bakaloreya, l al prete l a 5, a 40, 30, 40, 35, 25 pousan, lè manm legliz la gon pwoblèm lanmò, pwoblèm maladi, l al prete l nan men Brant, l al prete l nan men Kalbwann, l al prete l ekoute nan Sogebank, nan Unibank, nan Capital Bank, nan BDNC, nan Capital OJA, l al prete l a 35 pousan, menm lajan ofrann li fin bay la, menm la, men pèp la egare tou, pandan m ap di w sa, se yon pèp zonbi k la tou wi. Se yon pèp mannmannan, kannannan. E tout jan pèp sa mannmannan wi. Blan ameriken ap fè kòb avè l, Leta ayisyen ap fè kòb avè l, raketè, raketèz anndan levanjil ap fè, anndan legliz ap fè kòb avè l, se yon pèp tout kote l vire ap bwase l, bay tout moun wè se yon pèp k ap bay piyay, se yon pèp entatad, se yon pèp gwayil, se yon pèp enbesil, se yon pèp egare, se yon pèp ki san nanm. Bib mwen an di m avèk Dye nous ferons des exploits. Avec Dieu nous ferons des exploits. Et lè Kris di que votre lumière luise ainsi devant tous les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père céleste dans les cieux, pi bèl inivèsite a legliz te dwe genyen l. Pi bèl lopital la legliz pou te genyen l. Pi bèl sant de sante nan seksyon kominal la legliz pou te genyen l. Pi bèl klinik la, pi bèl faktori a, pi bèl endistri k ap kreye travay la, pi bèl sosyete de koperativ agrikòl la k ap ankadre peyizan nan Latibonit lan, se legliz, se misyon pwotestan ki te dwe genyen l. Pi bèl sant pwofesyonèl la, pi gwo bibliyotèk la, pi bèl mize a, pi bèl ayewopò a, legliz ki dwe genyen l. Lè Kris di que votre lumière luise ainsi devant tous les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Lè Kris ap pale de bonnes œuvres nan Matye 5 vèsè 14, les bonnes œuvres ici, ce sont des œuvres sociales, des œuvres humanitaires, des œuvres sociétaires, des œuvres humanistes, des œuvres, écoutez, à tous les niveaux, des œuvres qui contribueront au progrès de l'homme dans sa tripartite humaine, au progrès de l'homme dans sa tridimensionnalité et ontologique, au progrès de l'homme dans toute dimension spirituelle, sociale, économique, matérielle, etc. Que votre lumière luise ainsi devant tous les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres. Afin qu'ils voient vos bonnes œuvres, sa, les hommes voient vos bonnes œuvres, sa, vwa sa, se pa avèk zye chanèl yo. Lè 15 legliz nan vil la met ansanm, yo fè yon bèl lekòl segondè, lè sa tout moun nan vil la wè bagay levanjil la yon bagay serye li ye. Se sa Kris di nan vèsè a. Lè 60 legliz nan Senmak met ansanm, yo fè yon bèl lopital, lè sa tout moun di, a, gen bagay serye nan levanjil la. Lè 40 legliz nan Gonayiv fè yon inivèsite, Hein? N a mache di katolik se dyab, epi e lè n ap fè demach met pitit nou nan inivèsite, katolik se dyab, men e la nou tout men pitit nou lekòl, katolik se dyab, men e la nou voye timoun y al aprann. Pou di nou tèm. Katolik se dyab, men se yo k ap fòme pitit nou pou nou, bann sanwont. On legliz ki pa konn wont. Se yon fyète pou li, pitit al lekòl kay mè, men mè a nan dyab. Li fin preche mè a nan dyab, li preche pè a nan dyab, li preche pap la nan dyab, akevèk la nan dyab, men son fyète, pitit li a nan gwo inivèsite katolik, linivèsite Notre Dame. Wi, l ap fè medsin, li nan fakilte medsin nan linivèsite Notre Dame. Se yon bann sanwont, yon bann pastè sanwont, yon bann evèk pwotestan sanwont, yon bann dyak pwotestan sanwont, yon bann predikatè pwotestan sanwont, yon bann dyakonès sanwont, yon bann mesye marye sanwont, yon bann madan marye sanwont, lajenès sanwont, lekòl sanwont. Où sont nos bonnes œuvres? Jodi a fò misyon RBLH, misyon pastè Chevannes Jeune nan, fò reponn kesyon sa, où sont nos bonnes œuvres? Jodi a fò UEBH, misyon pastè ekoute Dutène ki te ladan lotrefwa, Edner Gentil etchetera, misyon legliz batis Ebenezer ki isi a la, fò nou reponn kesyon sa, où sont nos bonnes œuvres? Fò nou reponn kesyon sa wi. Jodi a misyon legliz de la pwofesi, legliz de Dieu du centre, se yon kesyon pou nou reponn, où sont nos bonnes œuvres? Paske Kris di, quand les hommes verront, quand les inconvertis, amen, quand les païens, amen, quand ceux-là qui ne connaissent pas Christ, quand les impies verront nos bonnes œuvres, ils glorifieront le Seigneur, amen. Jodi a si payen yo pa konn Bondye, jodi a si bòkò yo pa konn Bondye, ba yo lapè yo, si masonlòj yo pa konn Bondye, ba yo lapè yo, e pa se yon bann ipokrit nou ye, yon bann egoyis nou ye, yon bann materyalis nou ye, se chak koukou kreye pou je, nou derefize met tèt nou ansanm pou nou fè levanjil. Afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Les inconvertis ont besoin de glorifier notre Père qui est dans les cieux. Les païens ont besoin de glorifier notre Père qui est dans les cieux. Et notre Père qui est dans les cieux est dans l'attente d'être glorifié par tous les hommes. Paske Sòm 150 la di ke tout ce qui respire loue l'Éternel. Men jodi a pa ka louwe Letènèl, pa wè nan betiz n ap pase Bondye, yo wè menm nou menm nou pa konsekan a Bondye a, nou wè e sou blòf nou ye, ou ta imajine w gen yon legliz de moun malad se lopital. Kot pwisans legliz la? Gen kak pou lopital, gen kay ka dyab yo ye, se kay espedisyon yo ye, amèn, gen kay kout poud yo ye, gen kay vye dlo santi yo ye, gen ka se bòkò kalèv, gen ka se masonlòj kalèv, se osi krisyan kalèv, se beglendeng kalèv, lè sa fò legliz la fè pwisans lan, n ap fonde legliz, n ap preche levanjil, kot pwisans nou pèsonn pa konnen. Tout pwisans nou genyen, pwisans pou n pale moun mal, pwisans pou n flanke moun deyò nan legliz a bouch nou, pwisans pou n fè moun chite avèk konplo, konspirasyon, avèk reyinyon n ap fè sou do yo, pwisans pou nou lage po fig anba pastè legliz pou yo bronche, pou pèp revòlte, pou n divize legliz, pou n al fè legliz pa nou ki vin pi mal ke kote n soti an, pwisans pou nou goumen youn ak lòt, pou nou dechire youn ak lòt, pwisans pou n kraze fwaye moun nan tripotay, kraze fwaye moun nan rale, nan rat mòde soufle, kraze fwaye moun nan fè medizans, nan fè pajwi, enji. Kot pwisans legliz la? Afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Matthieu chapitre 5, vèsè 14 a 16 nan Bib pa m nan. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Fò legliz la klè a lemonn jodi a. Si legliz la ap swiv lemonn, si l rejwenn lemonn, si l fè lapè ak lemonn, si l dakò brad sou bras ak lemonn, si ledyab ini l a lemonn, si gon rekonsilyasyon fèt, paske lakwa de Jezikri divize legliz la ak lemonn. Amèn. Lakwa de Jezikri divize legliz la ak leta. Amèn. Lakwa de Jezikri divize legliz la avèk wayòm baka, wayòm dyab. Amèn. Lakwa de Jezikri divize legliz la avèk lepeche. Si gon lapè k fèt, si gon antant ki fèt, si gon rekonsilyasyon ant legliz la ak peche, ak nati adamik, ak vyè òm, anndan yon legliz tout moun dakò, pastè a gon predikatè l pa salye. E l ap, moun ap vale sentsèn nan men pastè a. Tout moun dakò, anndan legliz la madan pastè a gen prezidan gwoup dam nan li pa ka antann avè l, paske se yon rèn li ye, se yon wa li ye, sa l di se sa, menm si li pa nan gwoup dam nan, sa l vle li k pou fèt. Anndan legliz la tout moun dakò gen de dyak ki pa byen, toulède anndan legliz la, toulède ap mache bay sentsèn, tout moun konnen moun sa yo pa pale, yo konnen yo pa byen, tout moun dakò. Si legliz la gon lapè l fè a wayòm dyab, a wayòm baka, e pou legliz la pran nòt li, al nan Nouvelliste, pou legliz la al nan jounal, vin nan radyo Revolisyon Entè, vin nan chimen Revolisyon, mande seksyon 10 minit, mande l yon 15 minit, rakonte pèp la, rakonte lemond antye ke nou fè lapè a dyab la. Nous sommes des ennemis de la croix de Christ. Vous êtes sur le 106.5 FM stéréo, la radio télé Évolution Inter, la radio des radios, votre radio. Nous sommes le mardi 2 juin 2020, à l'heure de la 684e édition de l'émission Koze Legliz, yon emisyon k ap goumen, yon emisyon k ap batay pou Bib triyonfe anndan legliz. Radio Évolution. mwen pou m pale. Tankou yon ye kò vwa ou menm ki ede m chache menm jan kon ou pitit ou ki pèdi ki sèl. Gide m Senyè pou m ka gide pye moun ki pran Radio Évolution Inter. Move chemen. Ban m manje pou m kapab nouri moun ki grangou. Ay la ban mwen fòs pou m rete fidèl. Kanpe sou yon wòk pa lakou pou mwen kapab lonje men mwen ede moun k ap bat nan lavi. Gide m Senyè pou m gide pye moun ki pran move chemen. Ban m manje pou m kapab nouri moun ki grangou. Ah, la mano. Senyè, montre tout sa ki bon pou mwen montre lèzòt yo tou. Enspire sa mwen di e fè, pawòl mwen yo touche kè yo. Gide m, Senyè, pou m ka gide pye moun ki pran move chemen. Ban m manje pou m kapab nouri moun ki grangou. Ay, la manne, ban m lapè ou ki tèlman dous pou m kapab pale ak dousè avèk tout moun ki nan detrès, ou menm ki ban mwen bèl pawòl ou. Gide m, Senyè, pou m ka gide pye moun ki pran move chemen. Ban m manje pou m kapab nouri moun ki grangou. Ay, Lanmen nou. Ranpli mwen jan ou plen Senyè, jouk kè m kapab debòde tou pou rakonte gran amou ou nan panse e nan bèl pawòl. Ah. Gide m, Senyè. Radio Évolution FR. Pou m ka gide pye moun ki pran move chemen. Ban m manje pou m kapab nouri moun yo ki grangou, Jezi. Ah, la mano. Radio Évolution Inter. Sèvi ak mwen, men mwen, Senyè, kondwi mwen tout kote ou vle, jouktan mwen wè fas beni ou pou m pataje glwa ak jwa ou. Gide m, Senyè, Radio Évolution Inter. Pou m gide pye moun ki pran move chemen. Ban m manje pou m kapab nouri moun yo ki grangou. Ah, la mano. Ouh, ouh, ouh. Radio Évolution Inter. Nous sommes sur le 106.5 FM Stéréo, la radio télé Évolution Inter, la radio des radios, à l'heure de la 684e édition de l'émission Causer l'Église, une édition qui dénonce le brad sou bradsa de l'Église avec le monde, le brad sou bradsa de l'Église avec l'État. E depi w tande legliz nan brad sou bradsa ak Leta, li pa ka nan brad sou, li pa ka pa nan brad sou bradsa avèk wayòm dyab, paske Bib mwen gentan di nan 1 Jan 5 vèsè 19 a kontinye, le monde entier anba pouvwa Satan. C'est un texte que j'adore dans la version Les Saintes Écritures, traduction du monde nouveau, la Bible des Témoins de Jéhovah. Il est vrai que cette version, nou gen anpil pwoblèm avè l paske l pa respekte orijinal la, men nan 1 Jan 5 vèsè 19 la, Temwen Jewova ekri pou di, le monde entier, les traducteurs des Saintes Écritures, traduction du monde nouveau, yo ekri pou di, le monde gît au pouvoir du malin. Mond la ap fonksyone daprè pouvwa dyab la, l ap fonksyone daprè pouvwa baka. Si w ap gade byen lemonn, ou wè e dyab k ap mennen l, pa gen dout sou sa. Si w ap gade les rois de la terre, les gouvernements, alò pou yon gwoup nèg chita yo reyini, pou yo estime gen twòp moun sou tè a, yo kreye yon maladi. E se pa premye fwa y ap kreye kowonaviris. Pifò maladi k ap parèt sou latè, sida, kot sida sòti? E nan laboratwa nèg kreye viris ki bay sida, ki bay la majorite IST yo, se kreye. Lè n ap regle bagay kako nou, n abitye pwojte videyo sa yo nan lise Bisantnè, kote jenès la reyini, dè santèn de jèn, n ap montre yo sou videyo, gran dokimantè ki soti gwo kote nan gwo medya an Frans, nan gwo medya Etazini k ap denonse bagay sa yo, nou pase videyo bay jenès la wè. Bon, Bib pa t benyen di mond lan se dyab k ap mennen l. Bon, è Kris kanpe devan Pilat, li di, Mon royaume n'est pas de ce monde. Rete. Pou legliz Kris la ta nan wa, ta nan konfyolo, ta nan mare sosis, ta nan fwote dèyè ak Leta. Bon, Kris di, Mon royaume, le royaume de Dieu n'est pas de ce monde. Amèn. E sa Kris di nan Jan 17, Mes disciples sont dans le monde, mais ils ne sont pas du monde. Amèn. Mes disciples sont dans le monde, mais ils ne sont pas du monde. Nou la, men nou pa moun la. Amèn. Nou la, men nou pa moun la. Se wè wè nou la, e pase n ap pase la, se yon tan n ap fè la, se yon eskal. Men jan m wè legliz la, legliz la pa nan eskal, legliz la tabli la li menm. Kris met legliz la pou fè yon pase la, se la sove kèk grenn nanm, men legliz la tou, legliz la fè afè la li menm. Legliz la gen yon afè, legliz fè afè a leta. Legliz la fè yon afè la, legliz la tou stab la papa. Legliz la tou chita la, li tou antann li la. Legliz la byen la. Le monde entier gît au pouvoir du malin. Le système de choses, des choses présentes. E konsa Temwen Jewova yo tradui tèks la, wi. E yo byen tradui l la. Lè yo di système de choses présentes lan, a di tout sa w wè, sistèm ekonomik mond lan, sistèm politik mond lan, sistèm sosyal mond lan, menm sistèm edikatif mond lan nan san dyab li ye. Paske lekòl la fèt yon jan menm, lè timoun nan fini lekòl, li pa konn paran l, li pa konn fanmi l, li pa konn Bondye. Li pa konn Bib tou. Li pa kwè nan bagay sa ankò. Kounye a se entelektyèl li ye gras a Dye, se inivèsitè li ye, se filozòf li ye. Ou pa wè anpil grenn Dye ap fòme, Dye ap prepare e klas filo rache nan men Bondye, inivèsite rache nan men Bondye, dyab rache nan men Bondye. Kou yo rive yon laj, yo pa gen tan pou vin legliz ankò, yo pa gen tan pou yo preche. E sa menm sale tout gran òm, tout gran medsen, tout gran doktè, tout gran enjenyè, tout gran avoka, gran jij k ap koute la, ki tou rete nan pye Bondye. Se yon gras Bondye fè w. Lè w fin gran enfimyè, lè w vin gran avokat, lè w fin sa w ye a, gran entelektyèl, w ap pale byen, moun renmen tande w. Lè w ap touche 200 mil goud, 150 mil goud, 100 mil goud lemwa, ou vin gon stati sosyal, ou gon nivo ekonomik, ou gon nivo entelektyèl, ou fè de grand inivèsite, ou etidye aletranje, epi w kenbe bib toujou, w ap met ajenou pou w ap priye Bondye, se yon gwo gras li ye. Di Bondye mèsi. Hein? Yo prepare lekòl la yon jan menm pou timoun yo pa konn fanmi yo, pou yo pa konn paran yo, gon kote yo rive paran yo pa sanble yo, yo menm Bondye pa sanble yo. Nèg sa yo chak dimanch maten yo pa et legliz, yo pa nan vle men anlè pou adore, yo pa nan danse devan Bondye yo menm, yo pa nan flechi jenou devan Bondye, ou wè gon jan yo kanpe gon chita, ou wè menm tèt yo pa ka vire devan Bondye, yo pa ka sekwe tèt yo, menm tèt yo ka bese, tèlman yo rive nan yon nivo ki wo, yo santi yo tou pre Bondye a, Bondye a pa twòp bagay ankò pou yo, pou yo desann. Dè jèn gason, dè jèn fanm ke le Senyè, le Sentespri t ap fè wout avè yo, ki ta dwe vini de gran ekoutè ansyen de la pawòl de Dye, men yo di a yo gwo pwofesè inivèsite yo ye. M sonje m fè deba sa a Fevre yon lè. M fè deba sa a Ostè Fevre yon lè, wi. M fè deba sa a Ostè Fevre yon lè. Homme que j'admire. Lè m di Fevri, lè w reflechi ou pa santi sa w ye a e Bondye ki fè w sa? Li di, sètènman sèvitè, se gras de Dye. Konsa l ap di l, se la gras de Dye. M di Bondye ki fè w sa? M di kisa w itil Bondye menm nan bagay w la? W ap vin yon gran avoka la, m ap swiv ou byen la, ou se yon avoka. M di men m tèlman renmen w, m tèlman adore w, kanswa, alò lè m di adore, renmen anpil, e sa adore vle di an franse renmen anpil, m di kanswa kote w ap pale a fò m chita pou m tande. Paske w konnen, ou fòme. Ou se youn nan meyè oratè peyi Dayiti genyen. Men m di Febri, ou pa santi w te ka fè yon bon predikatè tou? Febri di mwen, e monitè m te lekòl dimanch legliz Bòlòs wi. M di, a bon? Ou te monitè lekòl dimanch? M di w pa monitè ankò, frè m. A di w pa ansyen a la pawòl de Dye ankò. Gen de pwosè w ap fè 200 mil dola ameriken, 300 mil dola ameriken, 150 dola ameriken kounye a la. Ou pa nan afè Bib la ankò, frè. Nan 2 Korentyen 6 vèsè premye, frè Pòl ekri pou di, Puisque nous travaillons avec Dieu, nous vous encourageons, frères, à ne pas recevoir la grâce de Dieu en vain. Lè w vin gran medsen epi w gen tan pou levanjil, w ap fè kòb, fè kòb, fè kòb, men gon dènye malerèz, ou fè yon leve men w kite l pase, li ta dwe peye yon 2000 dola, yon 10 000 dola, w pa pran yon goud nan men l, oubyen w pran yon 200 nan men l. Se yon gras Bondye fè w wi. Lè w sonje kote w te ye, lè w sonje wout Bondye fè avè w, lè pou lamou de Jezikri, gon dènye fanm ansent, gon medikaman se ou k ba l kòb pou l achte l. Se yon gras li ye wi. E pa tan kote moun kont Bondye a menm non. Bay Bondye a, paske pa bay sa menm depi o dizuityèm syèk la. Lè nèg yo di w le siècle des lumières la, lè ni di w Dieu est mort la filozofi la tye a. Pa gen blag nan sa non, filozofi fin a Bondye wi. Hein? Lè e final moun ye wi. Lè yon nèg rive komisè gouvènman, yon nèg rive jij denstriksyon, yon nèg rive nan kou dapèl, yon nèg rive nan kou kasasyon, yon nèg rive minis, yon nèg rive sesi, sela, se lòt bò, gran medsen, gran sesi, pou l ap met jenou l atè nan vèy de nwi, l ap met jenou l atè nan kò di maten, l ap met atè nan priyè di maten, ou mèt si e sèten se yon gwo gras Bondye fè nonm sa. Le monde entier fonctionne sous la puissance du malin. Jodi a, si legliz la fè lapè ak dyab la, e pou legliz la klè. Si legliz la fè lapè ak leta, e pou legliz la klè. E pou l pran pozisyon pou l di l pa nan defann levanjil ankò. E sa li pa pèsekite ankò. Bon, omwen legliz la pa nan ba pèsekisyon ankò. Bib la di tous ceux qui veulent vivre pieusement en Jésus-Christ sont persécutés. Ou pral an Kore di Nò jodi a la, gon pakèt kretyen ki nan prizon an Kore di Nò. Depi yo jwenn yon bib nan men w, m ap pale nan moman la, yon bib nan men w prizon dwat. E kòmsi yo te jwenn dwòg nan men w. E kòmsi yo te jwenn kokayin nan men w. Depi yo jwenn yon bib, le port de la Bible, pa menm l'utilisation de la Bible, pa menm la lecture, pa menm l'étude, le port de la Bible est interdit en Corée du Nord. An Chin, de jwenn 3 moun reyini ap lapriyè, prizon n ap pran. Asosyasyon malfetè sa rele. An Chin, 2 moun k ap lapriyè ansanm, se asosyasyon de malfetè. E sa m gen videyo kretyen k nan kache k ap lapriyè. M te pwojte yo lè m te fèk antre isi, sot Providencial, m te pwoche yo nan klak Senmak la pou tout kretyen te vin wè. M te pwojte videyo sa yo. M te pwojte videyo Nepal kote y ap boule yon pastè tou vivan paske yo jwenn y ap preche levanjil sou yon plas piblik. Bagay kounye a m ap pale la. Nou chita an oksidan, n ap fè yon levanjil pou maryaj, n ap fè yon levanjil pou kay, yon levanjil pou machin, yon levanjil pou rès manje, yon levanjil, ekoute, pou moso, moso pen, yon levanjil pen a pwason, kasava manba, dlo sikre, yon levanjil kafe olè, yon levanjil sinistre, levanjil rès rad, rès manje, yon levanjil transfè, yon levanjil seyè men tè, men kay. Antretan, nos frères et sœurs chrétiens, nos frères et nos bien-aimés frères et sœurs évangéliques, y anba gwo pèsekisyon nan peyi tankou Irak. Facebook efase bagay sa yo. Men sou paj koze legliz la, lè w ale m te poste tèt tout kretyen yo koupe an Irak wi. Gon foto m te poste, nenpòt 60 kretyen, yo koupe tèt yo. M te poste nan ki peyi sa an Azi, yon ekip kretyen yo krisifye. Yo pandye Bib la nan kou yo, epi yo klouwe yo sou klou a tankou mèt yo. E sa mèt la te di? Mèt la te di, Ekoute, lè nou rive bagay sa va rive, n a konnen n ap swiv tras mwen. Kòm nou nan lòt liy nou menm, nou nan lòt kouran nou menm, nou nan lòt dyagonal, nou kanpe yon lòt kote, nou nan lòt baz. Nou pa nan menm baz a Andre. Nou pa nan menm baz avèk Kris, avèk Pyè, avèk Pòl, e nan lòt, e nan lòt baz nòmal nou ye kounye a la, e nan menm baz nou ye a Leta. Leta antann avè nou. Vous êtes sur le 106.5 FM Stéréo, la radio télé Évolution Inter, la 684e édition de votre émission, la pensée théologique de cette édition. Nous devons cette pensée à un grand homme du XXe siècle, un grand juriste anglais, un grand parlementaire, c'est un grand anti-esclavagiste à un moment où la Hollande, ou le Portugal, ou l'Angleterre, ou l'Espagne, ou la France t ap mache conquérir des peuples, des colonies de l'Amérique, réduit en esclavage, vòlò tout sa yo genyen. Quoiqu'il est un Anglais, quoiqu'il faisait partie des puissances britanniques, quoique l te yon otorite, yon parlemantè nan palman anglè a, William Wilberforce te ranmase kouray li a de bra pou l te goumen kont les tendances colonialistes de l'époque. Misye batay anpil, anpil, anpil pou pote soutyen nan nivo l kapab avèk koloni tankou koloni Sendomeng, lòt koloni olandèz yo, etcetera, pòtigèz, koloni espanyòl, etcetera, pou wè si ya jwenn endepandans yo des puissances colonialistes, notamment du XVIIe, du XVIIIe et du XIXe siècle. William Wilberforce, juriste anglais, grand parlementaire contemporain, l'un des plus grands hommes du 18, 19e siècle, William Wilberforce écrit pour dire: On ne devrait jamais permettre. Se yon palemantè k ap pale, se yon nèg k ap vote lwa ann Angletè k ap pale, se yon jiris k ap pale, se yon senatè k ap pale. On ne devrait jamais, se yon òm deta k ap pale. On ne devrait jamais permettre à aucune loi humaine de contredire la Bible. Amen. On ne devrait jamais permettre à aucune loi humaine de contredire la Bible. Telle est la pensée théologique, la citation évangélique de la 684e édition de l'émission Causer l'Église sur le 106.5 FM stéréo, la radio des radios, la radio télé Évolution Inter. La pensée théologique du jour ce mardi 2 juin 2020. Nous devons cette pensée théologique au célèbre juriste et parlementaire, l'anti-esclavagiste, homme de droit, homme d'État anglais, William Wilberforce, ki deklare pou di, On ne devrait jamais permettre à aucune loi humaine de contredire la Bible. Jamè sa pa t gen dwa fèt pou lèzòm ap vote yon lwa, pou lèzòm ap vote yon prensip, pou lèzòm ap vote yon presèp, yon arete, epi pou bagay sa kontrè avèk Labib. Nous devons cette pensée au célèbre parlementaire anglais William Wilberforce. O Bèljik alè aktyèl, depi se moun ki te marye, marye leta o Bèljik, yo chire ak maryaj la, y al devan leta, yo di yon leta tankou w, ou pa diy pou w marye moun, lè w chwazi marye masisi a masisi, lè w chwazi marye madivin a madivinèz. Kretyen Bèljik yo gen tanperaman, legliz Bèljik gen santiman, kontrèman a legliz bò isi, lè w ap vote kont Bib, lè w ap vote kont levanjil, nèg chita nan palè nasyonal, y ap pale afè paspò diplomatik a Jovenel Moïse. Wi gran pastè yo, fò yo diferansye de ti pastè yo, nou pa gen menm paspò a, nou menm se chèf misyon. Tande sa nèg yo ap regle kounye a nan moman an la wi, pwofesi ap akonpli, legliz pral vini, lè Jezi pral vini, legliz poko prèt pou l pare pou retou Jezikri non. Legliz pa nan liy levanjil la menm non. Menm sonye legliz pa sonye si Kris gen pou vini non. Nèg yo chita nan palè nasyonal ap negosye a Jovenel, nou pa gen nenpòt paspò, les chefs de mission, les membres de la Fédération de l'Haïti, de la des conciliens de l'Haïti, Konaspi, Konamiz, ou konprann, nèg chita tèt misyon, wi fò yo gen paspò diplomatik. E sa Kris ba nou regle. Se Pyè ki te egare nan levanjil la, lè Pyè kanpe l di Kris la, nous avons tout quitté pour te suivre. Pyè a son entatad, son enbesil li ye li menm. Lè lapot Pòl di, toutes ces choses que j'ai eues, toutes ces choses que j'ai été, toutes ces choses que j'ai possédées, je les ai regardées comme de la boue afin de gagner le Christ. Nou gon teknik nou menm nou fè dekabès nou menm. Gon strateyi nou jwenn, san n pa gade anyen kòm labou, tout bagay se lò pou nou, tout bagay se dyaman pou nou, men nou genyen Kris. Se Pyè e Pòl ki pa t konprann levanjil la. Pòl son fo doktè li ye li menm. Lapot Pòl di, nous avons tout quitté pour te suivre, Maître. Lapot Pòl di, tout sa m te ye, tout sa m te genyen, tout sa m te posede, tout sa k nan monn sa, mwen gade yo kòm de labou. E sa mwen lè chante, lè otè a chante pou l di, Loin de moi le monde et ses attraits. Le monde et ses attraits. Anyen pa atire m nan monn sa. Pandan lè w ap vote ki kontrè a levanjil nan peyi Dayiti, nèg sanwont isi chita nan palè ap negosye paspò diplomatik, wi son ekselans, nou menm chèf misyon yo, gran pastè yo, nou pa gen nenpòt paspò. Y ap negosye plak ofisyèl, yo wè jij kasasyon gen plak ofisyèl, senatè depite gen plak ofisyèl, prezidans primati gen plak ofisyèl, gran pastè tou fò l gen plak ofisyèl. E sa Jezi fèt non pak bèt la? Ezayi Kris fèt non pak bèt la. Ezayi Bib mwen an di, ne vous laissez pas attirer par ce qui est élevé a. E nan levanjil sa a nou ye nou menm. Nou nan lòt la. Kòm gen plizyè. Gen plizyè levanjil. Kris di disip yo nan Matye 10, Je vous envoie comme des brebis au milieu des loups. Soyez donc prudents comme des serpents et simples comme des colombes. Levanjil la, levanjil senplisite li, levanjil modesti li ye. Yon levanjil gwo kòlèt, fè wè, gonfle lestomak, monte tèt, gran pastè. Nèg yo fè asosyasyon gran pastè kareman wi. Anndan levanjil la wi. Nèg yo fè asosyasyon gran pastè kareman anndan levanjil la wi. Asosyasyon gran pastè wi. La pensée théologique de la 684e édition de l'émission Causer l'Église sur la radio-télé Évolution Inter. Pensée théologique dont nous devons au célèbre parlementaire anglais, le grand juriste William Wilberforce, ki deklare pou di, On ne devrait jamais permettre à aucune loi humaine de contredire la Bible, jamè sa pa t gen dwa fèt pou lèzòm ap vote yon lwa epi lwa sa opoze a sa levanjil di. La rubrique sa Bib di sa Bib pa di c'est tout de suite à l'émission Koze Legliz. Tout sa ou di, Senyè, pa genyen manti, pawòl ou se verite. Radio Évolution Inter. Tout sa ki te ekri, sa ou te anonse, yo tout nèt se verite. Jodi a nan ribrik Sa Bib di, sa Bib pa di, n ap ensiste nan Women 13 davantaj. E nou kole pou kèk jou wi nan Women 13. Nan Women 13 la, nou te pase wè Ebre 13, 17, obéissez à vos conducteurs. Nou di kondiktè espirityèl yo, fò nou obeyi yo. Bib pa di obeyi kondiktè a, obeyi pastè a. Bib la di obeyi kondiktè yo. Di ak yo nan kondiktè yo. Apot, pwofèt, evanjelis, doktè nan kondiktè yo. Dyakonès yo nan kondiktè yo. Tous ceux-là qui ont une charge de direction ou d'application dans l'église font partie de l'ensemble des conducteurs. Les conducteurs de l'église, c'est le collège des anciens, le corps ministériel et le service diaconal. Les conducteurs de l'église, le leadership de l'église, le leadership collectif. Jodi a nou on levanjil dyab la misyon ba nou, on levanjil dyab la teyoloji ba nou, on levanjil dyab leta ba nou, legliz la gon grenn moun k ap dirije l, on lidèchip endividyèl. E m di w an verite an verite, si w ap retire kèk grenn legliz w a retire yo, tout legliz la mèt di wi, si pastè a di non, se non an k ap pase. Tout legliz la mèt di anwo, si pastè a di anba, se anba k ap pase, paske se byen prive l li ye, se lèv li ye, se afè l li ye, se pou li li ye, menm jan Jidlè Tilus ap di l sou Facebook la la, gen yon gangstè, en, sa Pòl la di, gen yon gangstè, gen yon gangstè pòch men ki di legliz la legliz pa l li ye, bon, misye sensè antoulèka Jidlè. Misye sensè, frè Jidlè Tilus, misye sensè, se yon nèg pou yo ta dekore. Si l di legliz la legliz pa l, li pa sere pawòl la nan kè l li menm. Li pa sere koze a, jan l mennen legliz la konsa l pale. Se yon nèg yon jou, Bondye ka gen chans jwenn li li menm. Li gen senserite lakay li. M salye frè Gérald ki sou Facebook la tou. M salye frè André Lamartine, m salye frè Jerkens Philippe, frè Demosthène Novensky, pi gwo pwopagatè emisyon sa a, k ap fè pwomosyon emisyon sa a. M salye nou. M salye tout moun ki branche n sou Facebook la, tout moun k ap swiv emisyon an chak jou sou YouTube, kit se an dirèk, kit se aprè k al swiv emisyon an. M salye nou. Se yon plèzi m konnen ke nou branche emisyon Koze Legliz. Bib la di obeyi a kondiktè yo. Le leadership collectif de l'église gen ladan l le collège des anciens, le corps ministériel, le corps des ministres, et le service diaconal. Lè Bib di obeyi a kondiktè yo, l ap pale de collège des anciens, corps ministériel et service diaconal. Et là encore, non seulement ce leadership est collectif, men obeyi a Bib tou di paske y ap veye sou nanm nou. A di si nan nou menm nou rant nou kont, nou gon bèje anndan legliz la, tankou pastè Gary, nou gon bèje anndan legliz la, tankou frè Ferriol, evanjelis Ferriol, nou gon bèje anndan legliz la, tankou pastè Manès Blanc, nou gon bèje anndan legliz la, tankou pastè Casséus Roland, k ap voye je sou nanm nou, ki enterese a konnen èske nou te li Bib nou, tankou pastè Chalmay Jean Baptiste, èske n ap chèche Bondye, èske n te lapriyè, kòman sa ye, kòman nou dòmi, kòman nou leve, si n gen bèje konsa anndan legliz la, kit s on dyak, kit s on minis, sètadi doktè, pastè, pwofèt, evanjelis, apot, kit s on ansyen anndan legliz la, Bib la di se pou nou obeyi avè l. Depi nou konstate, e koute, bèje nou genyen an, l ap voye je sou nou. Depi n konstate bèje nou genyen an, li sansib e koute pou nanm nou, Bib la di se pou nou obeyi bèje sa a. Depi l ap veye sou nanm nou. Men si se yon bèje ki p ap veye sou nanm nou, si se yon bèje ki pa konn anyen de nanm nou, si se yon bèje se brase l ap brase sèlman, se pòch nou l konnen. Gen de nèg djoli nan ministè. Sa fè pòch la konnen ase. Hein? Sa fè pòch la yo konnen ase. Yo konn pòch moun yo byen. Tèlman vrè, yo konn ki moun ki ka bay 5000 goud. Gen moun ki bay dim, ki bay ofrann. Pastè a goumen. Pastè konteste. Li di non mon frè, ou pa ka bay sa. Sa twò piti. Li konn pòch legliz la byen. E sa konn ki bò pou l fè vizit. Li konn ki bò pou l al lapriyè. Li konn ki sèvitè lè l pare pou l mande. Gade yon legliz. Gen moun si yo pa wè yo mande pou yo. Gen moun lè yo pa wè afè gade. Bon sa sa? Kote pou sa Kris mouri a? Bon bagay sa, sa sa sa, sa, sa sa. Sa sa, sa nou fè a mesye, sa nou reyini an, kijan l rele menm? Kòmsi gen moun si yo pa wè l legliz la yo chache wè l, gen moun si yo pa wè l yo mande pou li, gen moun lè yo pa wè l afè gade l. Bon, sa legliz la menm ye la? On bagay fatra, on bagay latrin, konprann? Legliz la, on poubèl. On poubèl legliz la ye? Kòmsi moun ki pa gen anndan legliz la, li pa moun li menm? Bib la di obeyi a kondiktè w, vos conducteurs, car ils veillent sur vos âmes. Lè w gen yon bèje, anyen li pa konnen anyen de nanm ou. Lè w gen de lidè, de dirijan, de responsab, de minis anndan yon legliz ki pa konnen anyen de vi espirityèl ou, ou pa gen pou w obeyi radòtè sa yo menm. Afè gade w tou te pran sa yo kòm lidè. Paske w pa ka gen yon lidè w nan lapriyè pase l. Ou pa ka gen yon lidè, ou pi konprann Bondye pase lidè a. Moun k ap mennen w nan syèl la, ou pi konn wout la pase l. Ou pa ka gen yon lidè, kòmsi ou fè plis tan devan Bondye pase l. Ou ap jene 2 fwa pa semèn, lidè a, lidè a pa konn nan ki ane l te fè resi fè yon dènye jèn. Lè m di w jèn nan, jèn 8 è pou midi, jèn anvan li jèn a gentan manje nenpòt 12 pen a zaboka wi. Men la sou plas la, lè yo t ap fè yon jèn, nèg yo a bòl bouyi yo nan men yo, nèg yo a bòl sòs pwa yo nan men yo, nèg yo a bòl soup yo nan men yo, nèg yo ap fè jèn pou Ayiti. Kon di frè Gaby, lè m rele Jezikri, si Kris desann, li kase kou nou. Bon Kris ta vini vre. Bon Bondye ta vini. Se pa Jezikri ki di Bondye pa okipe yo non tèt yo pa bon. Se pa Jezikri ki kouri fè Bondye chita sou fotèy li. Bon Bondye ta desann lè nou rele l nan afè nou l pap kase kou nou vre. Bon yon lòt gwoup pase menm nan jèn nan depi l midi m ap vini m ap vini m ap fon vini. M ap fon rive lakay. Nou pa wè kòman sa ye. An gen nèg ki pa menm fè yon ka fon 6 pou 6 kounye a nèg sa e lidè espirityèl. Nou pa lidè espirityèl nan Bib la. Nou pa minis Bondye nan Bib la. Nou pa vi yo. E tou menm levanjil la, levanjil la ye. Men li pa boukante non, li pa chanje non, li pa modifye non. E menm bagay la, menm kout baton an wi. Lè w wè òm de Dye ap monte sou montay ap fè 8 jou, ap fè 15 jou, ap fè 22 jou, ap fè 40 jou ap chèche gras. Bib la di konsa kote Moyiz rive. Moyiz pa ka tande la vwa de Dye. Paske li pa ka mennen pèp Bondye a san Bondye pa pale avè l. Alò nan legliz, poko janm gon moun ki di w men sa Bondye di l di w. Poko janm gon moun men sa Bondye montre l de ou. E lè moun nan ap di w li pou di wi. Gen anpil nèg k ap kritike m, m fonde legliz, m pa vle dirije legliz. Yo pa konprann mwen. Moun ki te legliz m konsakre k dirije legliz. Fò w konsakre antyèman pou dirije legliz. Bon lè m ap dirije legliz, m jwe m gen plizyè sèvant ki di pastè pwoblèm nou gen avè w, ou konnen nou twòp. Ou konn twòp detay de nou. Tout sa w di se vrè. E genyen la Senmak jodi a la. Depi m kanpe m di yon fidèl tèl bagay, tèl bagay de ou pa gen dout. E sa m te nan komite legliz du Dieu Vivant Mariani Kafou Pòtoprens. M sonje pastè Daniel Duverger, youn nan pastè k enfliyanse m, youn nan pastè modèl, youn nan vrè pastè m rankontre. Dye fè m gras sa mwen, m kontre òm de Dye. Mwen m pa grandi anba ministè radòtè non mwen. M gen pastè Sèm Masèy ke m jwenn manman m manm legliz lakay an komite, m grandi anba pastè Sèm Masèy, pastè Sèm Masèy ban m lanmou pou la pawòl de Dye, lanmou pou la konesans de Dye, lanmou pou lansèyman Bondye. M gen pastè Daniel Duverger ki ede m konprann sa yo rele yon bèje nan vi pratik li, ki te yon vrè pastè. M sonje komite legliz la reyini, evanjelis la mande anraje, e li k pi strik nan afè disiplin legliz. Wi jodi a komite a, m la kòm doktè. M chita byen poze. Pa m tande gen yon koup yo pral jije. Yo pral jije yon koup. Wi gen sè Febe la ki te marye legliz la avan yè. Sè Febe marye tou ansent. San aprè nou vin konn sa. E son derespektan sa ye. N ap ba l 1 an sanksyon. Sa se moun ta di k pwofèt legliz la, n ap ba l 1 an sanksyon. Evanjelis la di non, n ap ba l 3 zan. 1 an se pou si n te konnen anvan. Si moun nan te di sa, n ap ba l 1 an. Kòm sa, san aprè, li pa menm di bagay la, yo kache nou bagay la. Se aprè maryaj gen moun k ap di nou, n ap ba l 3 zan. Tout nèg fin pale, yo di, ou pa di anyen non doktè a. Di nou ta menm pale, nou anvi tande mwen, yo di m wi. M di enben oke. Si nou vle tande m, m pa t ap di anyen men nou vle tande m. M di pou kòmanse, sè Febe ou mèt ale, frè Fedner ou mèt ale. Nou pa sou sanksyon, pa okenn sanksyon n ap pran. Tout nèg di non! Fò n bay yon egzanp! M di non, yo p ap pran sanksyon non. Pa gen moun k ap pran sanksyon la. Non, poukisa? Bon, bon yo marye tou ansent vre. M di no. On legliz moun ap vin marye tou ansent. Pou staff legliz la pa konn sa, e nan tripotay nap konn sa aprè, se ke staff la sou sanksyon deja li menm. Moun ki sou sanksyon pa bay sanksyon. Legliz son bagay espirityèl li ye wi. Depi yon nèg Bondye pa ka pale avèw maten midi swa de fidèl, de brebi, de kretyen, de frè e sè legliz la, ou pa ka dirijan legliz, ou pa ka nan òd yerachik la non. Depi nan dyak pase pran dyakonès al nan pastè pwofèt doktè evanjelis apot rive nan kolèj ansyen. Moun kap dirije legliz se moun Bondye pale avè yo tout lajounen de moun yap mennen yo wi. Alò gen 15 an nan yon legliz, 20 an nan yon legliz, w ap fè ti madivinèz ou an kachèt, pa janm gon lidè k parèt, m sonje nan jijman legliz metodis lib pi evantay gèp, pastè pwofèt, m te di yon lidè sa. Wi pastè a fè 7 an, pastè a fè 8 an, pastè a fè 9 ap fè sesi, ap fè sela. M di men pou jan n ap ranpli legliz la. Lè m al preche pou nou, m wè n ap ranpli. Bon, tout ranpli sa a, pou gon peche k ap kale, gon peche k ap kouve, gon peche k ap mi, gon peche k ap rasi pandan 8 an, pandan 9 an nan legliz. Pa gon moun Lespri Bondye revele l. Lè nou ranpli a, kisa nou ranpli a menm? An moun konn, dirijan legliz konn sa k ap pale nan tripotay. Lè n ap li 1 Korentyen 12, nou wè ministè fèzè ladan l, nou wè don siveye rapòte, nou wè don tripotay ladan l, nou wè don al veye afè moun ladan l. Pa genyen l non nan 1 Korentyen 12 la, pa genyen l nan Women 12 la non. Li pa nan Efezyen 4 la, li pa nan 1 Pyè 4 la non pli. Se 4 chapit sa yo ki pale de don anndan legliz la, ki site don yo, 1 Pyè 4, Efezyen 4, 1 Korentyen 12, Women 12, m pa wè don fèzè ladan l. Kounye a e nan fèzè, nan tripotay, nan chichi chichi, pou staff ap konnen sè Febe te marye tou an 7 an. M di sè Febe al lakay ou tande pitit fi mwen. Bondye beni w. Pran mari w ale tande. Ale tande, si w ka marye la tou ansent, pèsòn pa konnen, mwen doktè m pa konnen, pwofèt Ènès pa konnen, evanjelis Romèl pa konnen, pastè Danyèl pa konnen, dyak Dyejis pa konnen, e paske nou menm staff la nou sou sanksyon deja. Si nou pa t sou sanksyon, Lespri de Dye t ap revele nou ke w ansent. Menm nan jou maryaj la, Dye t ap pale. On legliz Bondye p ap pale, li pa legliz. On legliz Bondye p ap pale, Lespri de Dye pa konnen l. On legliz Bondye p ap pale, staff la sou sanksyon. E legliz kote w pa gen dwa ret ladan l tou, si w bezwen sove nanm ou menm. Alò gen dizan nan legliz w ap fè matibasyon, pa janm gon pwofèt, pa janm gon predikatè, pa janm gon òm de Dye ki vin kote w sèvitè. Men sa Bondye montre m de ou wi. Men se yon legliz Bondye pa konnen mezanmi. Tout sa nan veye sou nonm nan wi. Alò madan marye, ou gen ansyen mennaj ou, chak ou men fon bèl lanmou, chak ou bezwen yon bèl yayad, paske se yon gwo soulye nan pwotestan k pran ou, kounye a se ansyen mennaj la ou wè nan otèl, ou al wè l lakay li, pran pòz se kouzen w, pran pòz se zanmi kondisip ou, ou gen setan konsa, ou gen uitan konsa, pa gon moun legliz la Bondye janm revele sa? E nou rele sa legliz? Depi ou di legliz se bagay espirityèl kap regle, bagay anlè nèt wi. Pa vin pase kòbèy, rale sak, rale dra, fè ofrann, rale doub. Kounye a se sa nap regle, e pa afè nanm nap regle. Bondye pa konnen, Bondye pa rele nou. Bib la di obeyi a kondiktè yo, paske yap veye sou nanm nou. Pa gen moun Bondye ap bay nanm responsab poul pa pale avèl de nanm nan. Amèn. Pa gen moun! E sa mwen menm papa, depi w wè m pa ka konsakre antyèman dan lapriyè, depi w wè m pa ka ale 8 jou jèn mwen sou montay mwen, m pa ka ale 15 jou sou lamontay mwen, m pa nan dirije legliz. M gen fidèl la sou Facebook la, m gen fidèl la sou gwoup WhatsApp la, plizyè nan yo, la Providencial, menm pye m pa janm mete. M di yo degaje yo, m te ba nou fòmasyon, m te kite lide avè nou, m te bon nou sa k levanjil la, m fè 2 mwa avè nou anlè, m fè 3 mwa anlè, m fè 6 mwa avè nou anlè, degaje n fè levanjil la, men nou ka met tèt nou ansanm a fè levanjil la, mwen m konn afè levanjil, m pa ka dirijan legliz, mwen m nan afè ABC m tout lajounen, m nan afè fè konbit mwen tout lajounen, on kako nèg Lafrik pandan anraje, k ap fè revolisyon pou l delivre pèp, m di pa nan bagay legliz. Kit se isi, kit se aletranje, legliz m fonde. M pa dirije sa. Lè m dirije legliz, e lè m konnen m konsakre, lè Bondye ap pale avè m, e lè m ap dirije legliz, m tou pe yon moun kouvri yon peche m pa konnen. Pa legliz, se Lespri de Dye ki dirije sa. E pa radòtè, e pa tafyatè, e pa betizè, ransè. Ala li ta tout lane maten rekonstriksyon li, li se pastè legliz, li se minis legliz, l ap bay sanksyon, l ap dirije, l ap deside. Obeyi a kondiktè yo, paske y ap veye sou nanm nou. Alò, anndan yon legliz ou gen 3 mennaj, e jedi swa ou kouche youn, vandredi swa ou kouche yon dezyèm, samdi swa ou kouche yon twazyèm, toulè 3 nan gwoup ap chante, toulè 3 konn dirije jèn, konn dirije sèvis, bagay la gen 2 zan konsa, nou fè 3 zan konsa, nou fè 4 an konsa, nou fè 5 an konsa, Peche tèlman dous nan bouch nou, li pa peche ankò, se pep pou l ye, se chechou l ye, se chouchou l ye pou nou kounye a la. Pa gon moun legliz la k konn sa, e nou ret la. Bon, mwen m ta wè m on legliz, m gen 1 an, m gen 6 mwa, m gen 3 mwa, m gen 2 mwa, m gen 2 zan m ap kouve peche, m wè yo pa ka detekte m, m wè Lespri Dye pa janm di anyen, pa gon moun Dye pale avè l, epi gen staff, gen lidè, gen reprezantan Bondye, gen dirijan Bondye mete la, m t ap kite m chèche yon legliz ki gen òm de Dye k ap dirije l. Pa se yon legliz k ap anbake moun pou lanfè sa ye. Se yon legliz ap mete moun nan lanfè tèt anba sa ye. Yon legliz dyab ye, yon legliz demon li ye, yon legliz baka li ye. Si Bondye te konn òm de Dye ki nan tèt legliz la yo, òm de Dye ki dyak la, òm de Dye ki pastè a, sa ki evanjelis la, si Dye te konnen yo kòm staff, kòm moun konsa nanm, Dye t ap pale avè yo de mwen. Obéissez à vos conducteurs, car ils veillent sur vos âmes. Mwen sa k veillent sur vos âmes nan? Yo konn santiman nou. Yo konn dezi nou, yo konn anvi nou. Nan dyalòg y ap fè avè nou, nan cri d'âme. Men sitou nan sa Bondye ap revele yo. Pyè pa t nan mache a. Jan pa t nan mache a. Pa gen moun ki vin rakonte yo. Pa gen moun ki vin di yo. Pa gen SMS yo resevwa. Pa gen mesaj WhatsApp ki vin jwenn yo. Pa gen apèl telefonik ki jwenn yo. Pa gen CIA anndan legliz ki vin jwenn yo. Pa gen dcpj ki rele yo. Pa gen lapolis ki rele yo. Pa gen CIA ki rele yo. Pa gen FBI ki rele yo. Pa gen sèvis sekrè siveye rapòte ki vin rakonte yo. Kote yo kanpe a, yo di Ananyas, e pa pou kòb sa w vann tè a. Lespri de Dye revele nou, e pa pou kòb sa w vann tè a. Kenbe lajan w. Vin bay n ap beni. Vin bay n ap beni. Depi nou bay n ap beni. Se yon sèl bagay legliz ap regle la fè, bay ap beni. Si te gen ministè jistis nan peyi Dayiti, fò yo ta mache arete vòlè anndan legliz k ap mache bwote lajan pran pwòz òm de Dye yo pou ta pa gen anyen serye y ap regle. Mwen m di sa deja wi. E pa leta pa konprann bagay legliz. Si leta konprann afè legliz, leta voye legliz sou kont ministè komès lontan. Legliz pa afè ministè de kilt ankò. Legliz dwe gen patant li, DGI ba li. Legliz dwe gen tout afè li, pou legliz ap gen bagay fiskal li pou l peye chak ane. Legliz la yon biznis li ye. Legliz dwe sou kont ministè komès. Se pou yo retire l sou kont ministè dè kilt, lage l bay ministè komès. Pou l ap bay rapò, pou l gen gwo kay kontab li, pou y ap vin fè enspeksyon, ofisye ministè finans ap vini, enspektè DGI ap vini, pou legliz la kolabore a leta konvenableman, se yon biznis k ap fèt pou l peye taks li, pou l peye enpo l nan lajan l rantre a. Legliz pa gen anyen l ap regle la. Obeyi a kondiktè, car il veille sur vos âmes, piske y ap veye sou nanm, enben lè sa a, fò nou obeyi avèk kondiktè yo, se sa tèks la di, se sa tèks la eksplike. Vous êtes sur le 106.5 FM stéréo, la radio télé Évolution Inter. Nous sommes à l'heure de la 684e édition de l'émission Koze Legliz, yon emisyon k ap goumen, yon emisyon k ap batay pou Bib triyonfe anndan legliz. Rappelons la pensée théologique de cette édition, pensée dont nous devons au célèbre juriste et parlementaire anglais William Wilberforce. William Wilberforce ki di nou klèman, On ne devrait jamais permettre à aucune loi humaine de contredire la Bible. On ne devrait jamais permettre à aucune loi humaine de contredire la Bible. Sa pa t gen dwa fèt sou latè pou gen de lwa k ap vote epi lwa sa yo kontrè à l'évangile de Jésus-Christ, lwa sa yo kontrè a Bib la. Citation que nous devons au célèbre parlementaire, au célèbre juriste anglais du XVIIIe siècle, William Wilberforce, on ne devrait jamais permettre à aucune loi humaine de contredire la Bible, la parole de Dieu. Radio Évolution Inter. Depi yè a lemisyon Koze Legliz, n ap pale de diferans ki genyen ant maryaj legliz ap fè a e maryaj Bib la preskri a. L'auteur du mariage c'est Dieu. C'est Dieu qui a institué le mariage, c'est Dieu qui a créé le mariage. Dieu n'a pas créé le mariage pour le laisser entre les mains des hommes, pou lòm fè l jan l vle. E se nan lòm k ap fè l jan l vle a k fè lòm rive jodi a nan masisi a masisi a, nan lesbyèn a lesbyèn nan. E legliz pa gen anyen pou l di paske legliz dakò leta mete prensip pou maryaj. E se pa jodi a leta ap mete prensip ki kontrè a Bib. Dayè pou leta fanm egal a gason anndan maryaj. Lè yon pastè asèmante, pastè a di l aksepte sa. Li dakò fanm egal a gason, e se youn nan rezon nou di pastè ka sèmante yo rizyèz anpil lè y ap preche pou fanm obeyi a mari yo, pou fanm soumèt a gason. Lasèmantasyon pastoral pa bay pastè a dwa sa a. Paske nan sèmantasyon an, pastè a jire, li fè sèman sou Bib la, li fè sèman devan Bondye e l di l, li leve yon men l vè lesyèl, li gen yon men l sou Bib la, e l di, Je jure devant Dieu d'observer les lois du pays et de les faire observer, de respecter la Constitution haïtienne, d'obéir à l'État, d'obéir au gouvernement, de ne rien entreprendre qui soit contraire à la loi du pays, de ne rien prêcher, de ne rien enseigner, de ne rien entreprendre qui soit contraire à la loi de Dieu. Donk, lè yon pastè vin fè sèman sa a, li pa ka vin di moun pou fanm obeyi a gason, paske fanm egal a gason daprè lalwa. Li pa ka preche kont vodou tou. Paske lalwa di vodou a, li legal, li ofisyèl nan peyi Dayiti. Le culte vaudou est reconnu par l'État haïtien. Le vaudou est légal. Lè yon pastè preche kont vodou, oubyen lè li bezwen preche kont vodou, se pou l chire papye asèmantasyon ki nan men l lan. Li pa ka preche kont planin tou. E li pa ka preche kont divòs. M sezi wè pwotestan ki gen ak marye nan men yo ki kont divòs. M sezi wè predikatè k ap preche kont divòs ki marye maryaj leta. Nan ak marye la, Bib la di maryaj la fèt daprè lalwa. Si moun nan marye daprè lalwa, lalwa ba l dwa pou l divòse. E depi anvan l te marye, nou di nou dakò a lalwa, nou dakò a sa. Nou pa ka preche kont divòs. Lè yon pastè ap preche kont divòs, pastè a ipokrit anpil. Pastè a koken anpil. Pastè a mètdam anpil. Li odasyèz anpil. Li rèselèz anpil. Li je chèch anpil. E li rizyèz tou. Rizyèz avèk S. Jodi a nan emisyon Koze Legliz, nou gen 10 diferans n ap etabli ant maryaj Leta a ak maryaj Bib la. Legliz la chwazi fè maryaj Leta a li menm. Men gen 10 diferans ant maryaj Leta ak maryaj Bib la. Bon, èske m ap gen tan? Fò m voye oditè yo, m ap kite diferans lan pou demen si Dye ve. Gen 10 diferans, gen 10 diferans ant maryaj Leta bay legliz la fè a ak maryaj Bib la bay legliz la fè a. Amèn. Bondye gon maryaj li bay legliz la fè, leta gon maryaj li bal fè. Lè nou gade maryaj pa leta a, nou wè gen 10 bagay ki depaman ant maryaj pa leta a ak maryaj pa Bondye a. Antoulèka legliz la wè pa l pran pa leta a li menm. 37 25 50 25, 37 25 50 25, fò m pran oditè m yo. M ap vin a diferans yo demen si Dye ve. 37 25 50 25, 42 16 00 66, 37 25 50 25, 42 16 00 66, m antre nan emisyon an. 48 56, alo bonswa. Alo bonswa pastè. Bonswa sèvitè. Se Machan Desalin. Nou salye tout moun Machan. E mwen salye prezans Bondye e ki nan ou a pastè pou si bèl travay sa ke wap fè sou radyo a. Mèsi. Donk yè mwen tap tande ou e m tap tande ou avèk anpil atansyon jiske kote ke ou tap pale sur le mariage. Donk mwen ta renmen pou w fè yon diferans pou mwen silvouplè e sitou jan n di l nan Matye 5 vèsè 34 e asèmante e sèmante paske m ta renmen pou w fè yon diferans pou mwen silvouplè. Diferans ant asèmante e sèmante. La sèmantasyon sè le fè de prete sèman. A di asèmante a, se pwosesis lan, se ak la, se pwojè a, se disiplin nan, je me fais assermenter, se lansanb de pwosesis lan, e sèmante a, d'une manière stricte, d'une manière restreinte, se sèman lè m ap di l, a di pastè k asèmante a, lè li rive nan fen pwosesis asèmantasyon an, Ki sa k fè l asèmante? Paske l fè sèman, paske l sèmante. Yo fè l met men sou Bib la, men dwat li sou Bib la, men goch la leve anlè devan Bondye, vè syèl la, ke Jezikri di piga n fè sèman sou li a, men l sou Bib la ki di piga n fè sèman an, epi l fè sèman l ap fè a. E l di l fè sèman an devan Bondye, je jure devant Dieu. E sa l di wi. 34 98. Bonsoir. M pèdi 34 98. Zanmi Natcom yo ap soufri la paske telefòn Natcom nan pa vle limen la non. M pa di batri a mal mete. Antoulèka 37 25 50 25 31 82 alo bonswa. Bonswa pastè. Bonswa sèvitè. Depi Gilbert. Gilbert m salye tout moun Gilbert. Yon kesyon m ta renmen poze w pastè. Pandan Jezi t ap pale avèk Nikodèm, Jezi di konsa, si yon moun pa fèt dezyèm fwa, li pap ka antre nan wayòm syèl la. Kòman moun ka fèt yon dezyèm fwa? On moun fèt dezyèm fwa lòske li repanti tout bon vre, li konvèti e li rejenere pa Lespri de Dye. Fèt dezyèm fwa se kisa li? Se si quelqu'un est en Christ nouvèl kreyati a. Les choses anciennes sont passées, toutes choses vin nouvèl la. Moun nan te ipokrit, li vin sensè. Moun nan te odasye, li vin entèg. Moun nan te ògeye, li vin enb. Moun nan te brital, li vin dou, li vin saj. Moun nan te rayisab, li vin sèvyab. Nan sa m ap di a la, si yon moun konvèti, l ap tou wè sa, wi. Moun nan te egoyis, li vin jenere. Moun nan pa t vle, detestab, li vin emab. E sa ki nouvèl nesans lan, wi. E pa l pa t legliz, li vin legliz, non. Kounye a, nou fè bagay tounen afè moun nan pa t legliz, li legliz, kounye a l konvèti. E pa sa. Se chanje pou lavi l chanje. Bonswa, sèvitè. Bonswa, pastè. M ap koute w. Kòman w kapab ede m avèk vèsè sa? M pa tande vèsè a byen non. Ebre 10, vèsè 25, 26. Ebre chapitre 10 vèsè 25, 26, Otè Epit aux Hébreux a ekri pou di, N'abandonnons pas notre assemblée, comme c'est la coutume de quelques-uns. Anpil nèg ki itilize vèsè sa a, yo mal entèprete l kòmkwa Bib la di piga w kite legliz ou. Se pa sa tèks la di. Vèsè 25, N'abandonnons pas notre assemblée comme c'est la coutume de quelques-uns, exhortons-nous réciproquement, et cela d'autant plus que vous voyez s'approcher le jour. Lè otè Epit aux Hébreux a di N'abandonnons pas notre assemblée, le mot assemblée dans les Écritures vétérotestamentaires, dans le Nouveau Testament, dans la version générale, le mot assemblée a deux sens. Un sens institutionnel et un sens cérémoniel. Lè w di asanble, li kapab enstitisyon ki se legliz la, jan yo pran l lan le pli souvan an, kòm se legliz batis Ebenezè, legliz batis Watwòk, legliz de Dye Elim, legliz Nazareyen Sen Mak, sa se lenstitisyon. Men asanble osi a le sans de reyinyon, le sens de rasanbleman. E sa pa egzanp lè Kris di w, là où deux ou trois sont assemblés en mon nom. Lè Kris di là où deux ou trois sont assemblés en mon nom, asanble isi n'est pas dans le sens institutionnel, kòm si enstitisyon an legliz la, li dans le sens cérémoniel ki se reyinyon n ap fè yo, rankont yo, là où deux ou trois sont assemblés en mon nom, sètadi là où deux ou trois sont réunis en mon nom, là où deux ou trois se rencontrent en mon nom. Mentnan nan Ebre 10, 25 lan, èske asanble nou gen la se enstitisyon oubyen èske se reyinyon yo, se rasleman yo? Non li pa enstitisyon, se reyinyon. Kisa vèsè a di? Vèsè a di rankont n ap fè pou nou edifye yo, rankont n ap fè pou nou beni yo, rankont n ap fè pou nou enstwi yo, rankont sa yo piga nou neglije yo. Ò dan tout lèzegliz, si m ka fè esepsyon kò de Kris, si m ka fè esepsyon legliz di Kris, si m ka fè esepsyon Temwen de Jewova, pwen boul, tout lèzot egliz, denominasyon relijyon, sitou lè denominasyon pwotestant, lèzegliz pwotestant, yo tout neglije reyinyon yo. Ki rankont ki enpòtan nan legliz pwotestan se rankont dimanch maten an. Menm dimanch swa otrefwa ki te gen yon ti figi a, li pa gen figi ankò. Lè w parèt legliz la lasemèn se 12 moun ou jwenn, se 8 moun, pandan legliz la gen 2000 manm, li gen 3000 manm, 5000 manm. Sa y ap regle lakay ou pa konnen, ki kote yo ye a sizè diswa ou pa konnen, nan ki aktivite lougawou, ki aktivite chanpwèl ou pa konnen, ou jwenn priyè ap fèt legliz la, ou pa legliz la. E konn tèlman grav, legliz la konn reyini, 60 gwoup gen repetisyon nan lakou a, nan lekòl la, 90 gwoup gen reyinyon, sa gen aktivite nan lè sèvis la, lè reyinyon an, lè kilt la. Lè Bib di n abandone pa nan asanble a, li pa pale de enstitisyon an ki se pa kite legliz kote w mache a. Okontrè, 2 Korentyen 6, 14, 18 la montre w, depi legliz la pran yon wout fo levanjil, se rale kò w. Nan 2 Timote 2 vèsè 22, 1 Timote 4 vèsè 12, Frè Pòl di, nou pa ka chèche Bondye avèk moun ki p ap chèche Bondye. Depi moun nan pa sensè chèche Bondye a, frè Pòl di, rale kò nou. Nan 2 Timote 3, 1 a 5, Pòl di men ki jan moun yo ap vini nan fen tan an. Pòl di Timote, lwa etwa de sèzòm. Depi wè moun nan pi renmen lajan pase Bondye, depi wè moun yo sou lafòm yo ye, se egoyis yo ye, sa yo fanfawon y ap regle, afè blasfematè y ap regle, afè pale moun mal y ap regle. Frè Pòl di, rale kò w kote konsa, pa rete konsa. Donk, la Bible nous encourage à abandonner les assemblées qui ne cherchent pas Dieu, les assemblées qui ne se sanctifient pas. Nan Ebre 10, 25, li pa di pa kite legliz ou. Li di pa neglije reyinyon yo. E sa fè nan vèsyon Semeur 2000 lan, on pral tradui, N'abandonnons pas nos réunions. Li pa di n'abandonnons pas l'institution legliz, Senyè a pi byen itilize tèm nan, e pa ke Segond pa byen tradui l, men malerezman, pauvre de culture générale, pauvre de connaissance intellectuelle, anpil pastè monte mal sou vèsyon Segond an, yo pran asanble nan sans enstitisyonèl sèlman, sans òganizasyonèl, yo pa pran l nan sans seremonyèl la, ò se nan sans seremonyèl, sans reyinyon l ye, e Senyè a tradui l n abandone pano reyinyon, pandan ke Jude Nelson Darby, que j'adore cette version combien mes amis, Darby a tradui l n'abandonnons pas le rassemblement de nous-mêmes. Nan Ebre 10, 25 lan, si w ap li l nan vèsyon Segond an, se N'abandonnons pas notre assemblée. Si w ap li l nan Semeur 2000, se N'abandonnons pas nos réunions. Si w ap li l nan Jude Nelson Darby, se N'abandonnons pas le rassemblement de nous-mêmes. E sa m tou di, pour étudier la Bible, il faut plusieurs versions. Non sèlman les textes originaux hébraïque et grec, men Bib pa etidye san dokiman, Bib pa etidye san argument. Mèsi anpil zanmi oditè pou patisipasyon nan emisyon Koze Legliz la 684èm édition de votre émission, emisyon k ap goumen, k ap batay pou Bib triyonfe anndan legliz. N ap eseye pran oditè davantay, 37 25 50 25, 42 ap bay pwoblèm. Fò nou ranje sa rapidman, 37 25 50 25 pou kapab antre nan 684èm edisyon emisyon Koze Legliz sur la radio télé Évolution Inter. Te m pran zanmi oditè a, alo bonswa. Wi, bonswa pastè. Bonswa sèvitè. Wi, se yon kesyon wi m ap poze. Wi, n ap koute w wi. Wi, ki paralèl ou fè antre ansyen testaman e nouvo testaman? Dezyèm kesyon, e ki jan w konprann Efesyen 4, 29? Efesyen 4 vèsè? 29. Vèsè 29. Dakò. Dakò. Ki paralèl nou fè ant Ansyen e Nouvo Testaman? Ansyen an son, se sa n te ka rele son figi di Nouvo Testaman. Lansyen se lanonsyasyon di Nouvo Testaman. Ansyen an anonse tout sa k pral pase, tout sa k pral rive yo. Men jan frè Pòl di an, gon vwal, yo pa klè. Ansyen Testaman an se alyans ke Dye kontrakte avèk Izrayèl. Ansyen Testaman an, li gen ladan ni ansanm de pwomès ke Bondye fè nasyon Izrayèl la, ke jodi a nou menm nan levanjil gen anpil leson nou ka tire de yo. Pou Nouvo Testaman an, nou di se lalyans ke Dye kontrakte avèk legliz. Le Nouveau Testament c'est l'accomplissement de l'Ancien, bien sûr, san ke l pa yon repetisyon. Anpil bagay Ansyen an te di yo konfime nan Nouvo a, men konsa gen bagay nou jwenn nan Ansyen an ki pa konfime. Lè l pa, lè m di konfime, sa vle di kisa? Gen bagay Ansyen an te di pou Izrayèl, se pa menm jan an yo pral di l kounye a pou legliz la, gen de koreksyon ke Kris pote avèk son sermon sur la montagne. Ansyen Testaman an, lè w pratike l, w ap pwospere. M ta renmen legliz byen tande sa m pral di a la. Nou mèt bliye tout sa m di nan emisyon an. Men kenbe grenn fraz m pral di a. Lansyen Testaman lè w pratike l w ap pwospere, li bay pwosperite materyèl. Kan Izrayèl obeyi o pawòl de Lansyen Testaman, l ap pwospere tout jan. Poutan Nouvo Testaman lè w pratike l li bay advèsite. Men sa anpil pastè pa konnen y ap preche delivrans lan. Men sa anpil evanjelis pa konprann y ap preche pwosperite. Y ap preche Bondye ap beni moun vire tounen, Bondye ap beni moun tout lajounen. Depi w fidèl o mesay de Lansyen Testaman, w ap beni. E w ap beni materyèlman, w ap beni finansyèman, w ap beni ekonomikman, w ap beni lachèman, w ap beni tout jan. Poutan, le Nouvo Testaman, lè w kenbe ansèyman Jezikri, lè w kenbe pawòl nouvo a, w ap pèsekite. L'Ancien Testament vous promet la prospérité et le Nouveau Testament vous promet l'adversité. Ekri sa yon kote nan Bib nou, ekri l nan kaye nou, ekri l nan men nou, ekri l nan fotèn tèt nou, ekri l nan miray kay nou, ekri l sou dra nou, ekri l sou zòrye nou. Ekri l sou chedesperans nou. Ekri l sou rad nou pral legliz, sou chosèt nou, sou kilòt nou, sou chemizèt nou. Ekri l sou mouchwa nou. Ekri l sou anvlòp dim yo, sou kat pèseverans yo, kat manm yo. Ekri l sou chosèt nou. Ekri l sou ba nou. Lè nou vin legliz la, ekri l nan tout fenèt la, ekri l sou chè a. L'Ancien Testament vous promet la prospérité. Le Nouveau Testament vous promet l'adversité. Depi w ap pratike Ansyen Testaman, ou pa wè legliz la e nan Sòm li kole? Hein? E nan Sòm legliz la kole wi. Li voye a dezapot jete, li voye epit Pòl ale. Gade yon bèl lèt Kolosyen mezanmi. On lèt wotman espirityèl. Gade yon bèl lèt Efezyen. Pòl di kretyen Efèz yo, nou la sou tè a, men nan syèl nou chita, e nou menm. Nous sommes assis dans les lieux célestes. Legliz pa sèvi bagay konsa. Ou pa wè legliz mete chan d'espérance de kote, pa chan d'espérance nan wotman espirityèl pou li, ou pa wè ti kè legliz la pran. E nan ti kè legliz la ye kò l wi. Li met adorasyon de kote, li pran louwanj. Pa e tout moun ka louwe, men fò w nan Bondye pou w adore Bondye. Legliz pa sèvi avèk adorasyon sa. Legliz sa louwanj li sèvi. E sa chan d'espérance lan pa konprann li, li pa sèvi avè l, li voye sa jete. Lansyen Testaman vous promet la prospérité, men le Nouveau Testament vous promet l'adversité. Depi e nan levanjil ou ye se enmi w ap fè. Depi e levanjil ou ye anba pèsekisyon. Depi e levanjil w ap pratike, ou pa ka anpè. Mèsi anpil zanmi oditè pou patisipasyon nan emisyon Koze Legliz. 31 43 bonswa. Bonswa pastè. Bonswa sèvitè. Mwen salye w pou lemisyon. Mèsi. Alò pastè e èske nèg sa yo ki fè yon sèl avèk leta, nèg sa yo ki kole kò yo a leta, ki fon sèl nou vin pa ka diferansye legliz lan avèk leta, èske nèg sa yo E o dènye jou nèg sa yo ap eritye le wayom dè sye? Sa se kesyon m poze avè w. Mèsi. Si Telor t ap reponn kesyon sa, m ap gade l la nan mizik m ap pase a, si Telor t ap reponn kesyon sa, li t ap di tout nèg sa yo kite Bondye. Lè yo kite Bondye. Depi yon nèg al nan asèmantasyon pastoral, li kite Bondye. Sepandan, se pawòl pwofèt la. Doktè a gen yon lòt jan l ap reponn. Doktè a ap di w c'est une erreur. C'est une grave erreur, c'est une hérésie. Doktè Chadrack ap di w bon ekoute, ils ont trahi l'évangile, consciemment ou non, gen pastè k konnen l pa bon. Pa mwen m pale avèk yon gran pastè homme de Dieu ke m fè konfyans, depi m wè l m beni. Se yon pastè depi m wè l sèlman m beni. Men l te fè yon gwo erè jou sa a. Li te di m, Pastè Chadrack, nou fè sèman an, men nou konnen nou p ap kenbe l wi. Pa enkyete w non, nou konnen nou p ap kenbe sèman an. Nou fè sèman an, men nou p ap kenbe sèman an. M di, non pastè, l pa konsa. Kris di wi, wi, non, non. Sèman an plis ke wi, plis ke non. Sèman an nou jire devan Bondye, men nou sou Bib, nou fè yon sèman, nou pa ka di nou p ap kenbe l. Wè, se yon òm de Dye. M di w se yon òm de Dye li ye. M p ap di l nan dyab paske l asèmante. M ap di l se yon òm de Dye. M konnen l se yon òm de Dye. Se yon nonm ki ranpli ak Sentespri. Se yon moun ki ranpli a Lespri Bondye. Lè w wè l, ou beni. Depi m wè pastè a, m beni. M site non l plizyè fwa nan emisyon isi a, m site non l jodi a deja. Depi m wè l m beni. M ap di s on erè mwen menm, m ap di s on erezi. Lè Telor di l kite levanjil, li pa nan Bondye, l trayi Bondye a. Sa l di a e sa wi, men langaj pwofèt la pi sevè ke langaj doktè a. Doktè a ap di bon c'est une erreur, il faut que pastè a repanti, Bondye ka fè l gras, fò l dakò. Menm jan pastè Pierre Normil. Pastè Pierre Normil se pastè prezidan misyon, li te prezidan misyon Legliz de Dye Elim nan Senmak la, menm misyon ki gen lopital Pierre Payen ladann nan, sant Borel la, ki gen ladann legliz Betesda Fresino a, li gen ladann li tou anpil lòt legliz nan depatman an. Misyon Help, Pastè Max Pierre Normil te prezidan misyon Help. Premye dimanch mwad janvye, m t ap fè koze legliz sou radyo Tèt a Tèt an 2009. Pastè Max Pierre Normil, m t ap pale sou asèmantasyon an, li te la an dirèk. Li te di, Bon, pastè, m konnen gen anpil nan nou k fache la, k move la, wi. Se mwen menm pastè Pierre Normil Max, Max Pierre Normil. Pastè Max Pierre Normil te di, Mwen menm, mwen se yon pastè k asèmante. Men fò n dakò sa pastè t ap di la, wi, verite yo ye. Nou bezwen jodi a la, fè yon sèl avè l, pou n al goumen ak Leta, pou nou retire afè asèmantasyon an anndan legliz la. Pastè Max Pierre Normil, se yon pastè k asèmante. An dirèk li te rele lè a, wi. An dirèk li te rele lè sa a nan emisyon an. Donk gen pastè ki konèt se yon erè li ye e ki repanti de li. Mèsi anpil oditè. 37 25 50 25 pou patisipe nan emisyon an. M eskize tout zanmi ki abitye rele sou Natcom yo. Malerezman, telefòn nan pa rive. 47 52, bonswa. Fè yon ti ekate radyo kote w la 47 52. Alo, bonswa. Bonswa, sèvitè. Pastè Chadrac, nou felisite w. Mèsi anpil, frè mwen. Mèsi anpil. Ekate radyo k tou pre w la. Fon 47 52, fon ti ekate radyo k tou pre w la, li ba nou move son. Fon ti ekate radyo a pou n ka tande w byen. Dakò, m pa tande m la. Men ou twò pre radyo a toujou, ou twò pre radyo a. Elwanye radyo a toujou. Kòman ou ye? Tout bagay trè byen frè mwen. Nou byen tande w kounye a. Bon, m felisite w pou kouraj ou, pou bon travay w ap fè. Mèsi. Yeah, mwen, nou souvan tande. Bon, kredi, l genlè fini. Non, men Digicel voye l ale tou. Se de konpayi tèt chaje nou gen nan peyi Dayiti. Mwen m tou ap mande èske Natcom ak Digicel regle bagay telefòn toujou? Èske pa gen lòt aktivite y ap fè kounye a nan peyi a? Se bagay telefòn y ap regle? Se pa posib. 37 25 50 25, ou ka patisipe nan emisyon an, la 684e édition de votre émission. Une édition consacrée à un espace de débat quand même, paske nou pral nan 10 diferans lan, men n ap kite l pou demen si Dye ve. Nou ba oditè rès ti tan k rete a. 43 90, bonswa. Alo, bonswa. Bonswa, sèvitè. Bonswa. Alo. Alo, bonswa. Bonswa, sèvitè, n ap koute w, 43. Wi, pastè, m ta vle pou ban mwen yon limyè sou Matye 5, vèsè 27 e 28. Matthieu chapitre 5. Vèsè 27 e 28. Matthieu chapitre 5, verset 27 et 28. Men sa tèks la di, 27, 28, Vous avez appris qu'il a été dit, tu ne commettras point d'adultère. Mais moi, je vous dis que quiconque regarde une femme pour la convoiter a déjà commis un adultère avec elle dans son cœur. Sous la loi, dans l'Ancien Testament, ladiltè se kisa l te ye? Se yon gason ki gen valè fanm li vle, Dye pa kont sa. Depi fanm yo pa gen mèt e l ka pran swen yo, ki yon lòt fanm, fanm sa gen mèt e l enterese a fanm sa, li koutize fanm nan jan David fè a, epi l antre nan relasyon avèk fanm sa, relasyon damou, relasyon sansyèl, santimantal ou seksyèl, Bib la rele sa adiltè dan Lansyen Testaman. Pour le Nouveau Testament, Jésus-Christ, normalement, l'adultère va au-delà de cette définition hébraïque, de cette définition rabbinique, de cette définition mosaïque, judaïque, ou bien de cette définition de l'Ancien Testament. Pou Jezikri, adiltè a se kisa l ye? Kit ou gen madanm, kit ou pa gen madanm, kit fi ou wè a gen mari, kit li pa gen mari, pourvu ke fanm nan se pa madanm ou li ye lejitimman, Se pa epouz ou li ye, pourvu ke fanm nan pa madanm ou pa marye avèk li, ou wè fanm sa ou anvi fè lanmou avèk li, e sa vle di pou la convoiter. Kris pa di, quiconque regarde une femme pour la féliciter, pour l'apprécier, pour l'admirer, même pour la contempler, commet un adultère, e pa sa Kris di. Au regard de la Bible, la beauté est divine, Dieu pa kont lè w felisite la beauté. Mwen m tou di sa, mwen renmen bèl fanm. M pa ka wè fanm ki lage kò l nenpòt jan, fanm ki pa pwòp, fanm ki pa ijyenik, fanm ki pa konn sa l. Menm mache yon fanm ka fè m pa renmen w, m pa vle wè w. Paske gen de jan fanm mache m pa konprann li. Gen de chita yon fanm ban mwen, gen de kanpe w ban mwen, li pa, m renmen lè fanm elegant, lè fanm konn se fanm li ye, lè fanm atirant. Nou toujou di nan emisyon Koze Legliz gen yon grann diferans ant la séduction et la séduisance. Dieu a créé la femme non pour séduire, mais il l'a créée séduisante. Ay wè w wè l pou w wè l bèl, pou w enterese avè l. E sa Dieu pa fè fanm yo ak gason. Ou gad cheve fanm nan l diferan, ou gad kò l diferan, ou gad sen l diferan, ou gad dèyè l, bouch li, zye l, vizaj li diferan. Vou menm vwa fanm nan. 50 gason ap pale, 10 gason ap pale sou yon gwoup WhatsApp, 25 ap pale, kou yon fanm pale w wè se yon lòt bagay, ou santi gen yon lòt feeling, ou santi gen yon lòt plezi, gen yon lòt aspirasyon, gen yon lòt afeksyon, gen yon lòt sansasyon. Dieu a créé la femme, e sa 1 Korentyen 11 di klèman nan vèsè 7, 8, 9, Dieu a créé la femme pour la gloire de l'homme. Dieu kreye fanm pou fè gason plezi, e pou sa Dieu kreye fanm sedwizant. Men malerezman legliz pwotestan mal konprann sa m ap di a la, yo konfonn sedwizans e de sediksyon. Kounye a lè yon fanm pran sedwizans li an, li kite le dyab sèvi avè l, li kite SJD sèvi avè l, li kite Damballa sèvi avè l, nan vann tete, vann kwis tout lane, vann lachè, rale gason sou li, lage yo nan mastibasyon, lage yo nan fònikasyon, nan adiltè, lè sa fanm sa kite sedwizans lan, li tonbe nan sediksyon. La séduction est du diable, la séduisance est de Dieu. Lè Bib ap pale de pitit Jòb fèk genyen yo, aprè eprèv la, Bib la di Bondye bay Jòb sèt pitit ki pi bèl, sèt pitit fi ki pi bèl ke sa l te genyen yo. Lè Bib ap prezante Estè, li di Estè te bèl, te gen yon bèl bote. Lè ap pale de David, de Chadrak, Mechak, Abednego, depi lontan Chadrak yo bèl. E kote l ap pale de David, menm Sayil, Bib la di, ekoute, li te beau de visage. Lè l ap pale de Jozèf, il était beau de visage. La Bible n'est pas contre la beauté, cependant, la beauté, quand elle est au service du péché, quand elle est au service du diable, de Baka, cette beauté est devenue séduction, e lè sa li diabolique. Bib la di la beauté vient de Dieu. Donc, voir une femme et admirer sa beauté, c'est adorer la créature de Dieu, c'est rendre gloire à Dieu. Voir une femme et la contempler, c'est dire que Dieu est digne de gloire. David gad. tèt nan glas. David di, je te loue Dieu de ce que je suis une créature si merveilleuse. Ma femme est une créature si merveilleuse. Mon fils est une créature si merveilleuse. Moi-même, je suis une créature si merveilleuse. Dye pa kont bote, Dye pa gen pou la bote, Dye pa gen anyen a bote. Mentnan, èske m ap gade fanm nan vre pou m apresye bote l? Èske m ap gade l menm pou kontanple, pou admire? Or, la contemplation, l'admiration est voisine de la convoitise. Là, nous sommes d'accord. Il n'est pas facile, si on n'a pas assez de maturité psychologique, de maturité morale, de maturité intellectuelle et spirituelle, li pa fasil pou w ap admire yon fanm, pou w ap kontanple yon fanm, pou w pa konvwate. Konvwate a, e depi w nan si m te m ta a. Depi w tonbe nan doktrin si m te ta a, ou konvwate. Konvwate a, se ou wè fanm nan, ou santi yon bagay mache nan ou, pa gen pwoblèm, ou poko peche. Yon bagay mache nan ou, poko peche. Gen tantasyon, gen peche. Tantasyon an ou anvi. Pandan ou anvi a, ou dakò anvi a ou peche. Depi w dakò anvi a ou peche. Depi w aksepte si m te ta a ou ta ou peche. Depi w dakò e ou anvi pase men an, pa otomatikman anvi an vini, avec le sang de Jésus, la croix de Jésus-Christ, avec le nom de Jésus-Christ, il faut résister. Mèsi anpil zanmi oditè patisipasyon nan emisyon Koze Legliz, la 684èm édition de votre émission, 32 81 10 00. Alo, bonswa. Bonswa pastè Sadrah. Bonswa sèvitè. M ap koute ou atantivman la lakay mwen, etan Pyè Ranbo. Mèsi anpil. Mwen kontan. Wi, mwen kontan. E bon travay e felisitasyon. Glwa pou Bondye. Glwa pou Bondye. Yeah. Donk, yeah, sa m ap di pastè, ou te pale talè de avokat e enfimyè, moun ki rive nan klas avanse, ki nan yon pwofesyon, ki bliye Bondye. Moun nan mèt yon lemond ki pa t gen Jezi, lanfè tèlman di. Ap di demen, moun sa a pa merite pran Jezi kòm mèt e Senyè li. Se vre. Alevwa si l gen legliz, pou l kite ran sosyal li, pou l kite ran sosyal li, fè l ta pèdi e fè l ta pèdi pozisyon li, pou l al nan lanfè. M regrèt sa. M regrèt sa pou yo, kit senatè, nenpòt lòt moun nan l ta ye a, nenpòt tit li nan sosyete a. E degaje pou l gen Jezi. Li pa gen Jezi, zafè l pa bon. Amen. Amen. Mèsi anpil zanmi oditè. Se yon plezi m te ansanm nou te pote ba ou la 684 èm edisyon de lemisyon Koze Legliz. N ap ansanm demen si Dye ve, je vous le promets. J'espère que par la grâce de Dieu, que l'Esprit de Dieu dakò a sa n ap di a la, les 10 diferans ant maryaj leta, maryaj Bib la. Legliz la pran pa leta, men 10 diferans ant maryaj Bondye a ak maryaj leta, n ap vin avèk yo demen si Dye ve a lemisyon Koze Legliz. Pa bliye si w vle etidye Labib tout jounen, tout nannuit, si w vle fè deba maten, midi, swa kou lannuit, gwoup WhatsApp Koze Legliz la gon pakèt anseyan sou li, gon pakèt òm de Dye sou li, predikatè, pastè, anpil pastè sou gwoup WhatsApp Koze Legliz la, sa fè nou plezi, nou pwofite salye yo. Anpil moun de diferant nasyon, de diferant peyi, un peu partout fè pati de gwoup WhatsApp sa a. Enskri sou gwoup la, ou sèlman voye non ba nou nan 37 25 50 25 sou WhatsApp. W ap ekri nou sou WhatsApp sou 37 25 50 25, epi n ap enskri w, w ap mete non, voye non ba nou, w ap enskri nan gwoup WhatsApp Koze Legliz la. Tout jounen, tout nannuit, se deba biblik k ap fèt sou gwoup WhatsApp la. Nou remèsye ADM Woodler e Mesye Jergens, operatè nou ki pèmèt ke zanmi toupatou nan mond lan ap swiv Koze Legliz sou Facebook, e nenpòt lè li ye w al sou paj Facebook Radio Télé Évolution Inter, ou ka ale tou sou paj Facebook Louis Chadrac, ou ka ale sou paj Facebook Koze Legliz, w ap jwenn tout emisyon Koze Legliz ou tande lè yo vle, lè w kapab, moun k al travay yo ki tande l leswa, nou salye nou. Men Koze Legliz yo tou yo sou YouTube, ou ka al swiv yo sou YouTube. N ap kontinye goumen, n ap kontinye batay pou Bib triyonfan anndan legliz. Soyez bénis, soyez instruits, soyez nourris en Jésus-Christ, par sa grâce et pour sa gloire. Radio Évolution FR. Évolution FR. Radio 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 Évolution FR. Dans la communauté des radios de ces jours-ci, les choix sont à la fois multiples et divers. Et sur la bande FM ou en subcarrier, on comprend combien votre choix peut être embarrassé. Mais dans la foulée des options et des choix possibles, les bons sont très rares. Il est vrai, trop difficiles à faire. Dans ce doute, ne vous abstenez surtout pas. Soyez intelligents. Faites le choix le plus intelligent. Nous sommes ceux qui relient votre réveil à votre sommeil. Ceux qui allument et colorent vos nuits les plus difficiles. Nous sommes la procédure qui va des dinosaures aux voitures électriques. De l'Antiquité ou du lambi qui devait rassembler les esclaves jusqu'à 1804, aux vidéophones d'aujourd'hui qui nous connectent au monde entier à la seconde. Nous sommes le pourquoi la science existe. Radio Évolution Inter. Nous sommes la première. Sur les dernières technologies de l'information, nous sommes la dernière. www.radiotvevolution.com. Nous sommes Radio Évolution Inter. Votre choix intelligent. Men tanbou si w tande rasanble yo souple, gen lontan n separe tanpri fè n jwenn rasin nou. Men tanbou si w tande rasanble yo souple, gen lontan n separe tanpri fè n jwenn rasin nou. Radio Évolution Inter. Men tanbou si w tande rasanble yo souple, gen lontan n separe tanpri fè n jwenn rasin nou. Radio Évolution Inter. Sa fè lontan depi yo separe nou. Depi lè nou te kite tè Lafrik o. Lè kolon pran nou mare nou tankou bèt. Pou yo te fè nou kwè ke nou pa sanble. Pou yo te fè nou kwè ke nou san valè. Se pa vre lang Ginen nèg te trayi nèg. Se pa.